Goumen! Gade yon malpwòpte! Kaka sa tou nèf wi. Sa son kaka nèf li ye. Sa son kaka nèf li ye. Sa e ti bwadis ki pou fè l nan jaden an. E sa sèlman l pwòp. Chak jou m pale m pale pou li. Jodi a n ap fè l kite. Koupe, koupe. N ap fon bagay a kaka sa. Kaka sa pa fouti pa ti bwadis ki fè l. Sa e ti bwadis ki pou fè l. Koupe, atansyon wi! Atansyon wi! E kaka li ye wi! Ou konnen malfektè? Ban m pran zouti yo pou ou. Chèche yon bagay mwen konpè. M pral manje kaka. E kite l, kite l, m pral manje kaka. M pral manje kaka. Kaka se kaka w ap manje oubyen kaka w ap manje? M ap manje kaka, m ap manje kaka. M pral chache yon bagay, m pral manje lakay mwen. Moun isi derespektan twòp konpè. Moun isi de, e poutèt sa mwen menm m fè kwa? M ap kite travay tè. M ap kite travay tè. Anba tè m prale. Men m ap kite travay tè. M pral manje kaka. Kenbe m. Moun yo derespektan twòp. Sa e pa lòt ke ti bwadis ki pou fè l. Chak jou n ap pale manman l pou li. Chita bat granmoun. Yo pa janm respekte paran moun. Sent Sesi, Sent Solèy. Mete tete goch ou deyò, konpè. Mete tete goch ou deyò. Moun sa ki kaka nan jaden. Menm jan solèy la ap desann nan e konsa pou vant li ap Rele Sen Nikola. Ap bwase, ap bwase pou trip li ap pase desann nan mouda l. Sen Nikola, se jistis. Konpè, mete tete goch ou deyò. Bay moun nan madichon, konpè. Konpè. E ou kaka? Ebyen, si mwen te kaka, m pa t ap di w sa, konpè. On jaden pou nou de. O, o. Sa w ap fè m konsa? Konpè, e pou bay moun nan madichon. Met tete goch ou deyò. Sen Nikola. Men kaka, men kaka Sen Nikola leve l nan men w. Men. Bon sa pi mouye wi konpè. Bon sa pi mou wi. M ta sanble te gon dyare anvan. La di. M pa bezwen konn sa w ap fè konpè, pran kaka w, konpè, konpè pran kaka w. M pa vle pran tout non. Non, pa pran kaka w konpè. M ap pran anlè a. W ap kite grate. Wouch. Konpè, kaka sa fenk fèt wi. Sant sa l bay la konpè. Pito n kite bay kaka sa tande konpè. Mwen menm, antouka m ale papa. Vini. Non, non konpè, m devan, m ap tann ou boo. Kaka tou sanble avè l. Konpè! M ap tann ou boo konpè. Konpè! M ap tann ou boo. Kadi, Kadi. Ann ale mwen. Men se mwen. Ann ale. Sa mwen wè pa sa ditou. Sa m wè e pa sa ditou. Kisa w wè? Ou wè m ap fè yon bagay? Sa e pa Kati? Wi, e Kati an chè e an os. Oh, apa w la tou? Sa w fè la? W ap enstwi. Kati ap enstwi w. Pandansetan, mwen menm, se mwen ki sipoze bat lari a pou m okipe nou. Nou pa ka ap mache pran. Non, non, talè. Jèn jan. A demwazèl la m ap pale. Ou vle Ou vle viv avè m toujou? Jiskaprezan m pa konnen. Si. M pa, m ap pase mwen menm ki dwe sipoze bat lari a pou ban nou manje. M p ap bat lari. Papa nou mouri. M p ap bat lari, m Manman nou mouri. Se mwen menm k ap pran swen nou. Kounye a ou vle fè wout pa w? Ou fin pale? M ka ale kounye a? M ap pale toujou. Ou vle pran, ou vle fè wout pa w? Silvouplè, fè wout pa w la pou kò w. Pa fè l avèk pitit sa, paske sa a li menm se sou kont mwen li ye, se mwen k ap dirije l toujou. M lave men m. Ou fini? M lave men m. M ka ale kounye a? Fè wout pa w. Ou mèt ale. Fè wout pa w. Alapwochèn. Paske se mwen k ap pran swen nou. Manman nou mouri, papa nou mouri, se mwen menm kòm gran sè ki ap pran swen nou. Pa okipe Kati non. Pa fè m wont non, menm jan avèk Kati. Wi, li mete w kanpe, l ap enstwi w. Fè si yo vle. Oh, pitit gason mwen, kòman ou ye, pitit gason mwen? Sa ka fèt? Ou konnen nou la n ap gade. Ah, pitit gason. Ou nan bon an. Ah, pitit gason m konnen k pa bon. Depi avan nèg a lafyèl. Ah, m pral wè si m ka pran yon ti dlo la. Vye dlo a pa ban mwen. Vye dlo a pa ban mwen, pitit. Sa w di m la? Ah, non, ya, pitit. Nan dlo w prale. Pou w malad ou pral nan dlo ton si yo vle. Ah, ou konnen, gason pa ka kouche nan kabann. W ap fè efò. E timoun yo? Ah, timoun yo la, yo la. Men yo pa nan lakou avè m. Timoun yo ka manman yo. Men, m pral wè si m ta pran yon ti dlo la. Non monchè, pè si yo vle, m ka al dèyè dlo a pou ou. Kòm e chita w chita, ou pa ka kontinye, ou ka ban m al dèyè l pou ou. Pitit mwen, ou ko aprann mwen sèvis sa. Oh, ton si yo vle. E nan zòn nan w ye, papa. M ka al dèyè l pou ou, sa pa anyen non. Ah, pitit mwen, gen bon timoun toujou, wi. Pè si yo vle, ban m al dèyè l pou ou. Ok, pitit mwen, m ap tann ou la, tande. Dakò, pè si yo vle. Ok, pitit mwen. Mesye, ah, gen bon timoun toujou. Li merite yon bagay. Mwen pa avè l menm. Antouka, lè l wè sa l t ap chèche, l a fè bak. Eskize mwen, wi, etandone talè a. Jènjan, mwen menm m pa gen okenn pwoblèm ansanm avèk ou. Kati poko al jwenn ou? Talè a la, li pale avè m trè mal. M panse se ou l al jwenn. Men non, se pa t gen anyen mal ki te pase talè a pou tout bagay sa w ap pale. Non, mwen panse se ou l al jwenn, paske jan l te monte sou mwen, m panse se ou l al jwenn. Oh, wow. E sa m te panse. Mwen te jis pa dakò, ou pa panse otreman. Se pa anyen ki t ap pale, se jis. Non, non, m pa panse otreman menm. M gentan lave men m nan tout bagay Kati. Wow. Antouka, se ou menm ki konn kisa w fè. Men, e pa mwen ki konn kisa m ap fè, se jis kondisip de klas mwen, m pa janm wè l lekòl la. Non, m pa konn anyen, m pa konn anyen nan sa w ap di m nan, m lave men m. Se jis ou konn sa w ap fè ansanm avèk Kati. Kounye a, m gen pou m pase mizè ansanm avèk Andrea kounye a, paske se li menm ki pi piti. Paske li menm li vin rann mwen yon engratitid. M ap pale ansanm avèk Andrea li menm pou l pa rann mwen engratitid. Kounye a ou gen rès yo pou ou menm pou fè yo. Men poukisa se konsa w chwazi wi? Wi, wi. Bon, s on chay ki sot sou tèt mwen. Ou pa sipoze reyaji konsa. Non, s on chay ki sot sou tèt mwen. Bon, m byen kontan. M byen kontan. Kounye a w ap ede m. W ap ede m kounye a. Tande m, tande m, manmi, tande m, tande m, kite mwen, tande sa m ap di w la. M pral, m okipe, m p ap ka rete. M p ap ka rete. Bon, mwen menm m pa sou kont tèt mwen, m pa pran responsabilite moun, mesye. Kèt. M ap pase yon bon jounen menm non. Shit! Apa pitit la gentan ap vini, mesye? Ah, gen bon timoun toujou. Gen bon timoun sou latè. Ou gentan rive pitit mwen? Men li la, men dlo. Mèsi pitit gason m. Men dlo. Mèsi tande. Wi. Ah. Kounya ou ka leve, m ka ede w rive pi devan. Ah, pitit mwen, m gen lè m ale, m a fè efò a m ale. Ou prale? M ale. M ale. Ok, ou konnen, e ti jaden an m vin voye je sou li la. Ou konnen. Ou wè m mache, m mache pou kò m. Oh, pitan, ou pa pou kont ou, Bondye avè w pitan. Ou pa pou kont ou. Wi, Bondye avè m. Bondye avè m. Bondye avè w. Wi. Se gen bon timoun toujou. Ou se timoun ki leve nan gran fanmi. Bon, ou konnen. Nan gran fanmi. Ou konnen. Timoun ki gen paran k ap fè ledikasyon. Bon. Bon, m chita kote w la. K ap fè ledikasyon. M ka chita kote w la. Wi, pitit mwen. Ah, pou jan ou se yon bon timoun. M gon kado m ap fè w, tande pitit mwen. M ap fè w yon kado. Se vre. Ki kado w fè m? Ah, m di w m ap fè w yon kado. Ou pa mache nan nwit pitit? Wi, m pi mache nan nwit ke m dòmi. Men, fò w pa mache twò ta pitit mwen. M pa mache twò ta non. 4è pandan l pral jou, minwi. Pitit mwen, m ap fè w kado yon bagay. Bagay sa m ap fè w kado a, pa mache avè l pou jwèt. Tande? Ok. Ah, kòman kòb la? Pitit, m p ap ba w kòb. Ou pa konnen, ou konnen vye granmoun kou mwen, m pa gen lajan. M ap fè w kado sa, pitit. M ap fè w kado. Ou wè sa m ap fè w kado a? Kenbe l fò. Avan w sòti. W ap kase l, w ap ouvè l. Ou tande? W ap ouvè l. Lè w fin ouvè l, w ap kenbe l nan yon pwent konsa. Epi, w ap taye l sou solèy leve. Go! Sou solèy kouche. Go! Ou taye l anba ankò. Go! Ou taye l moute. Go! Tande pitanm. Ou kase l ou mete l nan Men apre sa, sa l ap fè? Sa l ap fè? Monchè, ou Ou p ap ka jwenn anpil lajan, men l ap ede w. Se lajan w bezwen? Non, sa w ban mwen, sa w ban mwen m ap pran. A, men se sa m ka ba w pitan. Epi depi w kase li, ou mete l nan pòch ou, ou prale kote ou vle tande pitit mwen. Men sa m fè w kado pitan. Pou m kenbe l nan pwent. Wi. Konsa, wi, pitan. M taye l sou solèy leve. Wi. Sou solèy kouche. Wi. E sou solèy chita. A, ou se timoun ki gen tèt monchè. A, mèsi anpil. Ok, gason. Mèsi anpil. Ebyen, a wè pitit mwen. Ok, ok, ba. Ok, pitit gason. M bliye manchèt mwen. A, ale. Tande fò, tande. Ok, pitit mwen. Bon, m pral wè si m pa ale avèk galon an la. Ou kwè m a ka pote? Bondye papa m mande w Seyè pou ban m jistis. Men m gen 2 timoun sa yo, timoun yo kole nan kò m pou m fè yo konnen kòman papa yo te mouri. Men m oblije m pa ka di yo m ap sere yo. M ap sere yo. M gon sèl pitit gason, yon pitit gason, pitit fi. Men m konn si m di Don sa, Don pral mande fou l, pral dèyè pou l tire revanj, m oblije ap sere l. M mande w papa pou fè m jwenn jistis mwen epi ban m kouray. Ooh konnen Bondye gen pouvwa. Lè mari m te la, moun pat konn ap mache dèyè lajan devan pot mwen. Sa genyen manmi ou tris konsa? Humm pitit mwen, m ap panse ak lavi a. Lavi a k ap maltrete m. Lè papa nou te la, moun pa t konn ap mache devan pòt mwen dèyè lajan, yo pa t konn voye nou tounen pou lekòl. Men kounye a moun devan pòt mwen chak moman, dèyè lajan. E kredi m ap mache fè pou nou ka manje. M ap panse pitit mwen konnen. Ok manman, kounye a se pou di nou kijan papa m te fè mouri. Humm pitit. Talè talè fò do m la. Kòman m pral kòmanse pou m esplike yo kòman papa yo te mouri? Sa m pral di? Ban m fòs pou m goumen. Oh. Pay, pay. Tann mwen. Pitit gason mwen. Ban m di w pawòl. Wi, pitit mwen. Mèt chita. Wi, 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 wi. E pa to, ou mèt chita, ou konnen ou pa ka kanpe. Ok. Ou mèt chita. Wi. Ban m di w pawòl. Èske m pa ka separe l? Ou konnen, m gon zanmi m, e kòmsi pou m di w, youn se pantalon, youn se mayo. E zanmi m, wè m vin la pou kò m jodi a. Men èske m pa ka separe l pou m ta ba l moso ladan l? Non, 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 monchè, pitit gason, ou p ap ka separe l. Ou p ap ka separe l. Anpi pa, ban m di w, ban m di w. Ou p ap ka separe l. Konbyen kòb pou m ta ba w pou w ta fè youn pou li mwen? Oh, pitit mwen, pou sa w rann mwen la, pitit mwen? Ou se fè m ta fè youn pou ou pou li. Ou konnen e zanman. M ka fè w kado youn. M a fè w kado youn. E. N a konn kòman n a regle sa. Sa vle di ou konnen. Aprè n a konn kòman n a regle sa. M ap prete, m ap ba w youn. Ok. Ou konnen mwen menm avè l, si m ap vole, pou l ka vole menm wotè avè m. Menm wotè ansanm avè w? Men yon sèl bagay, m ta renmen w vole pi wo. M ta renmen w vole pi wo. Ou mèt ban m yon ti wotè. Sa vle di ou ban m sèvis, ou poko ban m sèvis. E si m vole pi wo, chape m chape, m ka pran pi gwo so. Non, ou pa pran pi gwo so. Anben, anben, ok. Ok, pitit gason. Ap, ap, ap. Pitan, se menm kondisyon an, tande. Se menm kondisyon. Alò, ti pwa fin boule nan dife a, m p ap ka rete. Fòk m ale. Tande, kenbe sa, pitit mwen. Ok. Yo p ap goumen si m mete yo ansanm? Non, yo p ap goumen. Ou konn pa w la. Sa se pa l la. Sa se pa w la. Ok. Ok. Ann ale, ann ale. M ap ede w. W ap ede m, pitit mwen? Wi, ann ale, ann ale, ann ale. Hey, gen bon timoun toujou. Ann pase pa isi, pitit. Ann, ann. Ok, n ap pase nan lòt vye wout la, pitit mwen. Wi, pitit mwen. Manmi cheri, sa k pase menm? Depi semèn nan m pa konprann ou. Di m non, sa k pase? Ou konnen, konsa lavi a. Lavi a k ap maltrete m. Sa k pase Jessie? Di m non Fanny, e ou ki te bezwen manmi? Fanny vin dèyè m anndan. Frè, jodi a manman nou pral di nou kijan nou fè pa gen papa. Se yon bagay ki vrèman enpòtan pou nou te pale manmi. Tou pwofite okazyon eksplike nou. Timoun, m deside m pou m di nou tout bagay, tout verite. Men, s on long istwa. Fò n pran tan nou pou n tande m, pou n konprann. Men, se pa moman sa. M p ap ka di nou jodi a la. Ou wè lè pou m di nou, m p ap tann nou poze m kesyon. Mwen menm m ap rele nou, m mete nou chita, m rakonte nou tout bagay. Men pou moman kounye a, fòs mwen poko ban mwen. Kouraj mwen poko ban mwen pou m di nou anyen. M konprann sa manmi men pa bliye l ap enpòtan pou nou. Wi, nou mèt tann mwen. M ap di nou. Epi, ou konnen m gen pou m rive bò zanmi m nan pi devan la, m ap vini. Epi piga n fè dezòd la non. M ap soti, tande. Ebyen ok manmi. Atansyon. M pase bò isi. Pa gen pwoblèm. Bon Don, m gon kesyon pou ou. M ap tande w. Poukisa w pa janm al legliz la avè m? Chak jou w ap di m yon sèl bagay legliz, legliz menm. Sa w konnen k pase? Nan lè legliz la, ou konn chanpyona k gen anba. M toujou al nan, m toujou al nan ti sourit anba. E sa fè m pa janm ka ale wi. Se pa fòt mwen cheri. An poutèt yon ti sourit ou pa vle al tande pawòl Bondye? M pa di sa non cheri, m pa di sa non. Bat pou ti sourit sa pa tounen yon rat nan men w. Sa w di konsa sista? Ou pa janm pa, ou pa janm pa pran swen w menm. A demache li. Ah m pa wè nèg yo mesye, kote nèg yo ye? Kounya la m vin la depi a midi kounya fè 2 zè m pa wè nèg yo. Si pou tout don nan menm, depi lè Dave fin batize sou plas la avèk fanm nan, depi lè a m pa wè misye menn. Ah m konnen fanm nan ap kite misye yon jou kanmenm. Gad sa nèg la fò menm. Yeah, gad kijan m damou. Sak cho, sak cho, swa, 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 swa. Gen don, gen menm. Ah, m pa wè menm. Kot lòt nèg yo? M pa wè lòt nèg yo. Mwen nèg yo lage la nèt man. Sèl ou ki sèl ou m vin jwenn ou. M la lontan monchè, m pa wè nèg yo, m la depi a inè m pa. Sa k ap pase w konsa menm? Monchè. Yo, depi lè Dave mennen m sou plas la menm. M te gon ti dam m t ap koutize l. E vwala ke m tou kwaze ti dam nan, m tou kontinye pale avè l. M pa di, m poko bon non, men kòmsi, kite m di m ap okipe jan pou repons li ban mwen an, byen ke, ou konnen fanm toujou ap fè ti kapris, ti ridikil. Men nou kontan avè l, li kanpe nòmal pale avè w? Alèz, bon m gen nimewo l monchè, m toujou pale sou telefòn. Èske toujou pran tan nan telefòn pou w pale avè l? Klaro. E sa fè kontinye, kanmenm w ap bon. Ey, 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 apa m, apa, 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 apa m pa wè Dave menm, man? Monchè Dave te la, li fè sòti mwen pa, depi talè m ap tann li m pa wè l. Kòman sa w sòti la pou kò w bagay? Li janm nan baz la. M konnen yon jou m ap jwenn nèg yo kanmenm k ap vin wè l. Men misye ap vini kanmenm, wi papa. L ap vini? Misye pa rive la m wè. Poukisa w pa bay Dave bri sou telefòn menm? Baz, m pa gen ni minit ni entènèt baz. Kote w wè m ye la pou la? Afè mizik nou ap prepare la ti jèn. Chaje. Sòlda m yo, sòlda, sòlda, sa k pase? Sa k gen la? Sa k cho menm? Frè, apa pa banm respè a menn, sa k pase? M pa patnè w ankò? Bon pa leve sa ye parenn ou menn. Kòman parenn mwen an? Bon depi lè m te fin batize w sou plas la menn, bon m pa wè w lage m menn. Ooh! Sa k pase, sa k pase? Sa k pase afè pa m? Mesye, ou konnen nou pa ka nan diskisyon. Poukisa? Non, antann nou mesye, antann nou. M pral ba nou zen, m pral ba nou zen. Pa nan mwen, mwen pran sa kanmenm. M pa nan je menn. Sa k cho? Nou poze. Josue, ou pa t mennen m al pran fanm nan frè m. Ou te jis mennen m sou plas la. M jis kwaze avèk demwazèl la, m t ap koutize l deja. E vre? Bon pou sa w te mande pou m te konsi pou t al dèyè fanm lan menm? Non monchè, m t ap, m te sou may avan monchè. Te sou may. Se pa tout bagay m blòd di w. M pa nan je non frè m. Di m, mande m sa k pase, mande m sa k pase. Ebyen la m ye, m ap wè w. Baz. Kòmsi se ti banm manti m ap wè w. Wè aprè m te fin kwaze sou plas la, m te fin pale avè l, ou te wè tout bagay dja. E vre? Aprè m vin kwaze demwazèl la anlè anlè nan kafou a menn. Mwen t pale baz, ou konn kote w ap di m lan wi menn. Ah ou konprann. Mwen esplike m patnè m. Ah e ou k koz misye fou a? Oh ah mwen k al batize misye sou plas menn. Se sa m ap di w la ou pa menm konnen l menn. Machin ka kraze misye nan lari a wi menn. Oh Dave vin fè sa pou li, li pa chache m pou l ban m respè non frè. Ou tande ou tande tèt ou menm, ou tande ou tande. Wè m rive la talè a misye pa chèche m pou l ban m respè menn, misye pa kanpe sou mwen menm, a vle di ke l gentan bon deja. Ah misye fou menn, misye fou, de lè ou bay misye fanm nan misye fou. Ah pa di l anyen, pi devan ma wè l, ay kòmansman frè m. Ban m di w frè m, pandan m ap pale avèk demwazèl la, e li gon sè l, gran yon gran sè l. Chanje lizyè, bro. Chanje lizyè, chanje lizyè, yo bezwen pran lapè, bro. Gran sè l. Men la, pandan n ap pale bò lari an, gran sè a, men li akonpanye avèk yon lòt, li akonpanye avèk ti sè l la. Yeah, ti dam wouj la. Wi, ti dam ou te wè avè l sou plas la. Ok, ok. Kounya la, frè m, pandan m ap pale avèk li, e sè a vin parèt. M fistre, m etone. Paske mwen menm panse kòmsi li pral fè dega, tout sa. M gentan fè kòmsi ti depa, kòmsi pou m kouri, bagay sa yo. Yeah, yeah, yeah. M konprann, man. Pandan n ap pale, n ap pale, m pran fason m chape poul mwen, frè m. Men aprè lè m rive pi wo, m al tann li pi devan pou m ka eskize l de sa k te pase a, pou kòmsi pou l pa panse otreman. Sè a di li gentan mete, li di l ap mete l deyò kanmenm pou m pran tout responsablite m, frè m. Men konsa t te gentan gen la menm. Pandan l di l ap mete l deyò, sa w deside fè nan sa ou menm? M konnen m renmen fanm nan monchè. Byen ke li poko reponn mwen, men m prè a tout pou li. Prè a tout pou li, pou M prè m fè tout bagay pou li monchè. E mesye, kisa nou panse m ta fè nan ka sa? Paske opinyon nou tou de a konte pou mwen, etanke zanmi m. Paske m tande sa w di a menn. Men, monchè Kolòn pa gen ni 1 ide, pran fanm ou baz. Kòman ti nèg la pran fanm nan? Nèg la pa nan travay. A kisa l al okipe fanm nan di pran nan la menm? Misye pa manje l pa bwè menn. Manje bwè a, yon nèg ap manje lè l grangou, ou vle di sa, ou vle di sa manje? Non baz e manje l manje. Depi fanm lan ansanm avè l, fanm lan ap goute. Sa pa rele manje monchè menn. Nèg la ap mal viv yon kote menn pou l al pran fanm menn al avè l ankò, èske bagay la ap bèl? Hein baz, di m sa w ye nan sa, nan sa m di w la, m ba w move konsèy menn. Monchè, se zanmi m nou ye, opinyon nou tout konte pou mwen. M panse ke ou ban m yon konsèy, li ban m yon konsèy, m pral panse sou sa epi m ap reyaji an premye. Bòs mwen, bon frè di la ba kou desanm nan pral kòmanse la patnè m. Si w gen fanm nan l ap itil ou anpil wi frè m. Wi tout enpòtan, tout enpòtan. Sa w di a se vre menn. M ap mete l la. M ap mete l la. Se pa tann kou pa w rèd pou al moute sou fanm nan non menn. Fanm nan gen dan de bezwen tou baz. Wi, sa w di a enpòtan anpil baz. Nèg la pran fanm, mete chita lakay li, li pa nan travay, l ap gade fanm nan, fanm nan ap gade l. Patnè m, depi w gen fanm lan, w ap kouche ansanm avè l, w ap fè tout bagay ansanm avè l, w ap manje, l ap manje, w ap bwè, l ap bwè, patnè m. E w ap soti a mennaj ou, si w pa esplike moun sa k ap pase lakay ou, ni moun nan lari pa ka konn sa k ap pase la, patnè m. Pran fanm ou, viv a madanm ou patnè m. Gon fredi la patnè m, retounen di w sa ankò, gon fredi pral kòmanse desanm nan frè. Pran fanm ou patnè m. Sa vle di ou pa ka bay nèg la yon bon konsèy tou? Pou moman nèg la ap ba li, pou l ap bay pou fanm tou, si manman ba nèg la 50 goud, ou oblije bay 50 goud pou fanm nan tou? Baz, depi manman ap bay, li bay pou fanm lan osi. Li pa konn nèg la p ap manje san l pa bay madanm li. A monchè, sa w di a pa verite monchè. Egzanp la, manman m gen fanm, manman m ban m 50 goud, kounya fò l ban m 50 goud pou fanm nan tou. Hein? Ebyen baz, nan ka sa, ki konsèy w anvi bay misye? Monchè, m ta di misye, kite fanm nan kay paran l toujou, lè l prè l a pran l. Bon, nou konn sa k pase? Pa okipe misye non, misye pa pil okipe menm. M ta swete w chèche travay ou fè, lè w prè w a pran fanm nan. Non, m konprann nou tout wi mesye, paske opinyon nou tout konte pou mwen. Baz. Sa m di w la, m di w sa ankò. Men solisyon gen baz se pran fanm lan patnè m. Sa pou di w si misye pa dèyè fanm lan oswa si lòt apre dmen ou kapab wè fanm nan pase avèk yon lòt nèg. Non, nou pa rive jiske la, nou pa rive jiske la. Baz, jan misye ap ba w konsèy la patnè m, misye plis bezwen fanm nan pase w janm wè a. Monchè, Don pa okipe misye, paske zanmi m ou ye, zanmi m ou mèt di e frè m. M pa ka wè fanm ou la pou m pran l. Pa okipe misye baz, pa kwè nan lòm, pran fanm ou frè, pa kwè nan lòm. Ou kwè nan sa misye ap di w la, ou kwè nan sa misye ap di w la, pa kwè nan lòm, ou kwè misye renmen w vre? Pran fanm ou baz. Don, èske ou kwè misye renmen w? Yo baz, pa ba misye bon konsèy men. Ou vle di sa, di sa bon konsèy w ap ba li men. Kouman w fè pa yon bon konsèy m ba li a? Mesye, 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 nou pa bezwen nan pale anpil. E lesansyèl ke m te bezwen opinyon nou chak. Byen ke nou ban nou chak ban opinyon pa nou. Kounya se mwen ki pral analize tout opinyon pa misye, opinyon pa w, kounya la pou m kapab pran desizyon final la. Nou konprann? Ok. Se men fanm nan mesye. Kote dlo pral la? Eh, m pa konnen. M pa konnen tou menm. Bonswa. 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 Anfòm? Anfòm, wi. Anfòm. M ka fè yon ti pale avè w, Don, silvouplè? Wi, ou kapab. A de. Mesye, m ap vini. Ok, byen. Ok. Misye deplase a baz, ou kwè misye pral di yon bagay serye vre menn? Ah, jan misye damou la ou di si misye pral di yon bagay serye vre menn. Ah, ou kwè l pral di yon bagay vre? Ey, talè misye ap vin la, anndan san l ap vini monchè, misye p ap fè erè sa nan vi l non menn. Eben, ok, an nou kite sa la. Eben, sa misye ye, mwen konn misye ap di yon bagay nan vi l kanmenm, misye damou fanm sa anpil papa. E fanm sa ki rann misye fou a wi. Yo ka di. Kounya la, m fin chante, m fin plante rivyè m. Kounya m ka ale wi. M pwale. Bagay pwoblèm lizyè, lizyè a moun sa. Ok. M ale aprè m a retounen. Kòmsi, tou di m non, kòman sa te ye? Konnen, li pa pran m anpil lè m rive lòtbò a. M ba w nouvèl. Li pa fè w anyen? Li pa ba w kou? Non, li pa ta ka ban m kou. Bagay sa tèlman domine m menn. Di m non, kisa k gen de nouvo? Bon, an pasan, ou tèlman bèl menn. Tou w ap di sa? Non, serye. M pa dòmi ditou menn, m pa dòmi ditou. Tèlman m ap panse avè w. De sa k te pase a. Kòmsi jan manzè ap reyaji pou koz sa pa bon avèk anpil. Kòmsi m t al kote l. Pandan l t ap monte anlè a, m te tou ap tann li anlè a pou m te fè yon ti pale avè l de sa. Li pa menm tande m menm. Yon brit li ye. Yon brit li ye. Fòk li ralanti sou brit li a, ou konprann? Se pa fòseman lè w wè yon moun ap kanpe nan lari ap pale avèk yon jèn fi kòmsi se sa w panse a. Sa ti sè w la di nan ka sa menm? Bon, mwen se yon tanbou de bouda. Li yon bò li pou mwen, lòt bò a li pou mesye mwen. Enpòtan, enpòtan. E ou sot di m ke li te mete rad ou deyò. Apre sa, kòman sa te pase menm? E m pa met kò m sou mwen deyò, m pa dòmi anndan. Men kòman si w pa met fanm sou ou a? Eksplike m. Li pa sèl m deyò! Men kòm se gran sè w li ye, kòmsi de ki aksyon w vle pale m? Oh, paske gran sè m li ye, pou m kite l fè m tout bagay. Kay la pa pou li. Non, jiskaprezan m pa di sa. Kay la e pa pou li li ye, kay la e manman m ki te mouri kite l pou nou. Ok, ok. Li pa ka mete m deyò ladan l. M panse menm si sa, se gran sè w li ye, gon respè w sipoze ba li, menm si ke. Non, m ba l respè a. Ok, ok, ok. Men, ou pa gen okenn opinyon de sa menm? Non, m gon plan, m pa konn si si nou pa fè yon jan ak manzè, sa n vle fè a m ap fè a. Men eksplike m sa, pataje l avè m, se enpòtan. Sa posib, si n ta pran manzè, nou fèmen l yon kote, nou ba l yon pinisyon. M pa konn sa pou fè. E m p ap ka jere sa pou kont mwen. M wè w, ou gen baz ou la. Sa w panse, nou pral eksplike mesye yo sa? Sa w panse? M panse n ap konn plis detay. Ou mèt ale, mwen ale al pale avè yo. Sa w ap fè? W ap tou ale? M prale. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap ekri w. Anben ok. Telefòn ou pa menm disponib ou menm? Gen lontan, gen lontan m pa pase vin wè tè m yo la isit la jaden m yo. Se lavil la m monte a isit la la pou mwen. M wè pikèt plante. Oh, sa k plante pikèt sa yo la? Paske dezyèm nan e pa la l ye. Oh, oh. Bon, m ap rache pikèt sa yo, m ap rache yo. Paske si m fè la, si pikèt sa la. Ban mwen pye nan je m pou m ka wè byen. Paske m pa kwè pou te si yo fè sa, yo fè plante m nan la, paske yo wè bay lavi. M pa janm pase bò isit la pou yo ta vin mete sou tè m nan la. Se mwen menm Baziliko Teleko. O mwen menm Baziliko Teleko. Oh. An nou sa chache nou tè a. Sa k gen la menm? Oh, m la, m anfòm wi. Oh. A pa w rache pikèt yo non. Se ou ki te plante pikèt sa yo la? Oh, e lizyè tè an m wi. Non, ou pa ka di lizyè tè w. Paske. Oh, oh, pa manke non. A e lizyè tè an m li ye wi frè. Tande m ap di w, tande m ap. Lè w damou a konprann tande non. Ah. Mesye. Oh. Ou tounen ankò? Sa gen don? Sa k pase? Dat ou sot la a fanm sa m ba w ou retounen menm. Sa k pase? Sa k tonbe menm? Sa k sa n t ap pale talè a? Se pa anyen. Se kounya k gen koze. Di m non pou m tande frè m. Sa w ap pale m p ap konnen frè m. E mwen raple nou m t ap eksplike nou sè a se yon bèt nwa li pa dakò relasyon mwen avèk Katia. Ou t ap di m sa wi. E manzè vin avèk yon plan li di m kòmsi la sèl rezon ki pou pèmèt mwen avèk nou mwen avèk li nou ansanm se sè a pou n ta pran nou mete yon kote. Kisa l ye la menm? Kisa w panse avè l? Kindyape men? Alèz. Ey se kindyape m ansanm avè w 100% monchè sa pa anyen monchè. Sa pa anyen menn. Sa m pa dakò Se nan kindyape a monchè m ansanm avè w ou deja gen fanm nan se pou sa menn. Èske w pa konnen m renmen fanm nan? M konnen w renmen l men pa fè kidnape a m pa ladan l. Baz ou deja gen fanm nan m avè w 100% ou deja gen fanm nan menn. Se sèl rezon pou mwen avèk li. Ou deja gen fanm nan patnè m. Ok. Èske kidnape a ka fè fanm nan plis renmen w? Se pa sa la. E sè a k ap bay pwoblèm menn. Ou pa konn sa misye. E sè a k ap bay pwoblèm. Depi nou kidnape sè a, misye ap jwenn solisyon avèk fanm nan patnè m. Misye ap gen mennaj li. M konprann sè a k ap bay pwoblèm men depi misye renmen fanm nan, m pa kwè sè a ka ba l pwoblèm ou pa renmen avè l. Swa, se sa k fè l poko reponn mwen wi. Se sè a ki rete ankò a, mwen menm jan l pase l pase mwen menm se. Èske sè a ka fè m, èske sè a ka fè m manzè renmen avè w? Don, ou konn sa k pase? M ap tande w. Ou gen ti sè, ou gen manman, ou gen fanmi. Bagay sa m pa dakò l non. M se sèl mwayen pou m gen fanm nan. Peu importe jan l ye a m ap fè l zanmi. Antouka, mwen menm, m pa dakò lè nèg baz yo vini, w ap pale avè yo. Ah monchè, se yon lach li ye menn, nou pa ka mache avè w menn. E ou pa ka nan klan sa brother. Yo Dave, swa trèt nou papa. Ebyen, sa w fè nan ka sa baz? Hein, n ap tann lòt nèg yo brother m. Se sa wi. Ebyen. Sa k avè n, l avè n, sa k pa avè n, lage pye w. E sa l ye frè m, ou deja konnen, klan e klan deja frè m. M pa rete non papa. Ebyen, m pa ka rete, si w ale mwen gou afè rete menn. Oh m afè mwen mwen menm, ayiti m afè papa, m al pale tout wout sa. Ebyen ok frè pa m. Sot lavil, m vini, tè m nan kote m vin jwenn pikèt la bagay pil radòt, m vini m wè yo pran sou tè m nan. M rache pikèt la, ki pwoblèm? Ou sot lavil, ou vin ou wè ou wè yo pran sou tè w, ou rache pikèt la. Wi, jan w tande a. Kòman, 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 kòman se vle di sela? Men kounya ou menm menm, se tè moun ou vin vòlè bò isit la? Oh! Ou arive sou lizyè m, ou pran, ou vin, ou vini, ou vin moute sou tè m. Mwen? Mwen rache pikèt la kounya w pale. Mwen vòlè tè moun? Wi. E mwen menm ansanm avèk konpè Dega ki gen plis tè la wi. Ay lizyè an m soti la, ale la. Vire la wap wè tout pikèt yo wi. Zanmi ban mwen tire linèt la nan je m pou ka wè kiyès ki anfas mwen. Oh! Paske sa w ap pale a la m poko konprann. Se bò tèt mouche. Kiyès m pral wè ki Oh oh! Mwen menm ou wè mwen menm jan w wè m ye la, devan afè m, devan byen m, m pa nan grenda avèk Non monchè! Non akoz ou wè m pa Non monchè sa pa ka pase konsa oh! Men kote, men kote, men kote pikèt la m te ye wi. Wi, pikèt la te la, pikèt la te la. Lè m vin la, èske se la lizyè w la ye? Moutre m lizyè pa w la. Èske w pa wè Non, moutre m lizyè pa w la. Ou vin pran tè m nan, moutre m lizyè pa w la. Mi la, tè m nan vini tout la. Jis la, jis la. Gade, gade kote w vin pran yon pikèt. Hein? E vòlò ye, vòlò ye, vòlò ye. Gade kote w vin pran yon pikèt. Kès ki vòlò a? Epi men kote tè m nan ye. Kès ki vòlò a? Ah, akoz ou wè m nan vil la, m pa janm vini bò isit la la. Ah, nou panse, nou panse. Non, ou genlè pa a tèt mwen. Wi, mwen sanble a vòlò. Non, Mwen se pa delenkan. Non, w ap mal pale la, w ap mal pale la. Wè, ou konn sa k fè m pa batay avè w? Non, w ap mal pale la, w ap mal pale la. Ou konn sa k fè m pa rache w menm jan avèk pikèt la ou rache a? M te ka rache w menm jan avèk pikèt la ou rache a. Wi, mwen menm m te ka rache w menm jan avèk pikèt la ou rache a. Manti. Wi, mwen menm wi. E pa vre, mwen menm wi, m te ka rache w menm jan avèk pikèt la ou rache la. Ou konn sa k fè m pa batay avè w? Paske konpè Dega, paske zanman m nan pa la. Wè si l te la, m t ap tchak tchak ou la. M t ap rache w menm jan avèk pikèt la. E pa bout manchèt la m ap vini non. M ap vini a yon pye kochon djòl santi. Wi, m ap vin pran ni ou menm ni zanmi w lan. De zanmi w lan m te w ap pale a. M ap vin pran ou menm ni zanmi w lan. Bon, mwen menm, nou pa gen ni djòl santi ni pye kochon. Se gwo vye bouda mapou nan mòn yo e nou, e li menm nou gen. E la n ka ale. E la n ka ale. Ebyen pa gen pwoblèm. M ap ba w presyon. M ap ba w presyon. Presyon m ap ba w. M ap pran ni ou menm ni zanmi w lan. Wè? E pou w pa t ale, e la m ap tann ou. E la m ap tann ou. La, la, la. Sa e radòt. E la m ap tann ou. Sa e tenten. La. E la m ap tann ou. Sa e tenten. Nou menm, nou menm ni ti gason andeyò. Nou pa janm, nou pa, afè bagay pye kochon, djòl santi, nou pa kenbe sa. E sa. Bon, bon, wè pou ti tenten wouj sa w rale sou mwen an. Bon, mwen m ap vini. M t ap vini a djòl santi a. Gade. Konsa. Bon, pa gen pwoblèm. Gade. Menm tè a ou p ap gentan jwenn. M p ap jwenn li? Ou p ap gentan jwenn tè a. E sa k fè m nève. Boule m! Ou p ap gentan jwenn tè a. Ok. Pa gen pwoblèm. M ap tounen pou ou. M ap manje w. M ap tounen pou ou. M ap tounen pou ou. M ap wè si w ap ka manje m vre. M ap manje w. Akoz ou renmn lavil, ou panse e pa tande m te ye tou? E pa tande m te ye tou? Ha? Ki presyon? Sonje w rale manchèt sou mwen. Wi. Dèyè tè m. Wi, dèyè tè w. Ou rale manchèt sou mwen. Dèyè tè w. Ok. M ap prepare pou ou, monchè. M ap prale ti bagay ou. Ou nan batay. Ou nan batay. Kèt, apa m pa pran anyen pou m pran nòt. Ah, m pa pran tèt nan men nou konsa. Nan fèt Nwèl nou ye, branch la ap long, men l ap bèl tou. Pou dat Black de Jeu di m chita tann li la. Kote l voye kò l la? M gentan fatige la wi. Ban m fè yon lonje la, m fè yon kabicha. Ale wè m a fè yon 5 goud somèy. Ouh, fatige travay. Travay latè sa fini avè m. M ta fè yon vye rèv. Gade kouche nou atè a. Dòmi l ap dòmi la. Ay. Hey! Fout! Rete! Ou te ka mouri la wi. E sa m wè ou konpè? M konn son mawozo wi. M te ka tiye w la wi. Sa mawozo a? Oh oh, tout ayisyen lage nan mawozo. Awè la yo pran 400 wi nan mawozo sèlman. Mwen m pou mwen m son nan on mawozo m panse w ye wi. Epi lanmò 100 jou. 400 mawozo. Gong! Sa yo rele gong yo? Wi mwen m tap fin ake w. M panse on mawozo w ye. Bon konpè, pou dat ou mete m la. Ebyen konpè, apre sa. Ou ta leve nen w. Ou konnen, ou pa ka pa vwazine. Ou wè, men Don nan vini wi, sot bò wi. Pa fè ti bagay kòman w ye? Kote manmi anndan? Don, olye w al legliz la avè m ou pito al jwe boul. Ah cheri, ou fè m pale avè w deja. M ap antrene pou lekòl la, lekòl la pral jwe samdi. Pa gen tan. Men se pa vre, ou konnen. Don, ou konnen nou nan moman Nwèl? Wi, m konnen cheri. Sa k genyen? Pwòch la pi bèl. Wi, moman Nwèl. Moman yo bay plis manti yo, tonton Nwèl ap vini, pandansetan nou pa janm wè l. Konbyen fwa ou wè tonton Nwèl ou menm? Se moman pou youn respekte lòt. Pou moun respekte paran yo, renmen pwochen yo. Vwala. Si w te konn kijan mwen renmen ou menm avèk manman m, ou pa t ap di sa w di a. M respekte nou. Ou konprann sa m di w lan? E m renmen w anpil. Se sèl ou menm avèk manmi m gen. Ou konnen byen nou pa gen papa. Nou reprezante de grenn je nan tèt nou. Ou konprann? M renmen w anpil, cheri. Manmi anndan. Bon ou renmen m ou pa ka al legliz avè m ni yon jou? M prale wi cheri men ou konnen nan moman la m pa gen tan kè pa vre m pa gen tan. Ann antre ann antre ann antre n ap pale anndan dakò. Afè pa w ap fè. Humm m pa janm wè w. Bon konpè a w ap mache san zam. Bagay la chanje, chanje, chanje nouvèl mond. E sa l ye. Mwen m pap kite pa m nan atè non. Ah. Ou konnen m te pase, m te pase vin gade si pa gen, si pa gen bèt nan jaden an. Men dat ou te ban m yon randevou la konpè. Kote w te ye? Oh, oh. M te pase bò, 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 bò. Non grenn diri bò bouch ou. M pa di w m te pase bò kòmè anlè a. Ey, ou pa wè m vin kote w pou n pale la? Sa l ye konpè, sa l ye? Men pwoche non pou n pale konpè. Monchè, konpè. Poko poko fò gade. Raje pa gen zòrèy, sa k ladan l se moun konpè. E pa menm raje konpè. Koze pa ka pale nenpòt kijan konpè. Konpè, ban m di w nou pran nan gong konpè. Kòman ki, kòman sa? Avan yè. M soti lakay mwen. M ap vin la, m ap vin, m ap vin nan ti bout tè a. Nan bout tè nou an? Wi. Wi, sa gen menm, sa gen. O, o, a pa m nou nou ki vin rache tout. Sa w fè l konpè, konpè, sa w fè l? Sa w fè l konpè? Konpè! Sa w fè l? Konpè, lè m di w sa konpè, lè m bandi sou li. Li di m, o wi, l ap vin avèk pye kochon. Sa k pye kochon an konpè? Sa k djòl santi an konpè? Yo p ap lave bouch yo. Avèk pye kochon, djòl santi. O Letènèl papa, sa pa m pa t la? Konpè, gen lòt zen k pi rèd. E bouchon. Di m non. Pou mwen. Avan yè. Avan sa. Avan nou an te fè derespektan. M ap pase, m ap pase bò jaden an. Wi, konpè. M pral, m ap vizite. W ap vwazine. E konsa, m wè, m wè pè, ou wè kiyès wi, pè Siyovle. Ah! Pè Siyovle. Bon moun wi. M tande sa, men m tande bon moun. Gason. Zantray! Oh. Ah, sa k pase? Ou la lontan? Sa w gen, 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 sa w gen? Nouvo look! Nouvo look. Ou pwodui m pase nan cheve a, papa. Mwen pa pase pwodui. Chita papa, mwen te m kanpe la men lontan men bagay sa yo. M pa wè w menm. Ah? E pou sa nèg gen zanmi? M gen bò 3 èd tan chita la, ou pa m ap di m zanmi. Èske avan ou pa di m ou t al lakay la? M t al. Oh, m rele w nan telefòn ou di m ou lakay ou lè fin tande nan dèyè fanm ou ale bagay sa yo menm m konnen menm mwen m pa tchip konsa papa. Pa mande m kont. Men di m bon e kounye bagay yo. E patnè m ye, ou konnen m pa ka kache w. Men di m. Di m. Wè look chanje, tout bagay chanje. E ti bagay, ti bagay prestans. Ah monchè, ah monchè. M ka pa si m chanje, m chanje nèt men. Ah ou pa ka chanje papa. Sitwayen m ye kounya papa. Ah, esplike m sa ki enpòtan monchè. Yo, m esplike w monchè, ban m retire linèt la papa. M te gon ti dam. M te konn kotize, m te konn kotize byen lontan sa men m pa t janm wè l. Kounya la, m fò wè Dave, Dave twò fè pou jèn jan bagay sa yo. Kounya la li di m oh, Dave di m li pral kòmsi batize m sou yon plas. M annik parèt, premye moun m wè se ti fanm nan. Ki ti fanm? E, èske m pa montre w foto ti fanm nan? Ti fanm te di m te, m t ap montre w ti foto ti fanm sa menn, ti fanm di konsa, ou pa raple w non menn. E, ti fanm nwa menn, m te montre w. Ah, ok, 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 m wè kiyès sa, sa Sa m di li gon ti sè l, li gon ti sè l ki. M gentan wè kiyès wi kolòn, m gentan wè kiyès, di m sa genyen. Lè misye, lè m di w, depi lè m parèt sou plas la, m voye manzè. M pa fè ni de ni twa, m te swaf wè fanm nan, m te anvi wè l anpil. M mete, m annik rele manzè, m fè Dave tann mwen, m konn Dave. Baz, m met tok sou fanm nan ti jèn. Pale, manzè poko reponn mwen non. Men m renmen fanm nan. Mwen panse nèg a fanm nan gentan nan men nèg a deja, epi w gentan kontan konsa. M kwaze avè nou an, chita, avè yon fyèv. Wi. Yo pap kite manje zaboka. Bon, m pa konnen se senti a l k ap kase. Li pa ka al pran dlo, yon dlo l pral dèyè. Sa w fè? Mwen menm menm, kòm m gen anpil sajès, anpil gran volonte, Ki gran papa te gran volonte de la fami. Wi. Kounye a m kouri nan sous la, m al dèyè dlo a pou li. Mezanmi, dega w ye, konpè. E tout sa m ta fè pou li, konpè. Paske se yon onorab li ye nan zòn nan. Sa w konnen? Li ban m yon bagay. Sa l ba w, konpè? Kòb! Konbyen kòb? N ap separe! E mwen menm m te panse se te kòb. Ah, sa, li pa ba w anyen. Li di li pa ba w kòb, konpè. Ah, e kòb nou bezwen. Li di plis pase lajan. Sa l dwe ye la? Li ka fè n vole. Mezanmi! Vole tou! Pa di m, sa l ye, sa l ye, konpè? Sa l dwe ye la? Men li, konpè. Oh, oh! Mwen m konnen lè w di l ka fè vole a e de zèl wi, konpè. A pa son mouchwa. Oh, konpè, li di de... Bagay sa yo e vann yo vann yo, konpè. Sa sa ye la? Yo vann mouchwa, men yo pa vann sa k anndan nan, konpè. Dedouble m wè sa k anndan l, konpè. Ou p ap ka wè l, konpè. M pa wè anndan l non, konpè. Pa pran m pou, pa pran moun pou makak. Ou p ap ka wè l, konpè. Oh, a pa pran dedouble, konpè. Konsa l ba ou l? Wi. Oh, oh! Granmoun sa yo e moun ki konnen vre. Oh, oh! Mezanmi! Bon, konpè, sa e pou mwen? Oubyen n ap koupe l nou chak ap pran mòso, konpè? Non, pa koupe, monchè. Tande, lè l fin lonje l ban mwen. Wi. Epi, m kouri m ale, menm manchèt an m bliye. Konpè, di m. Pou n kouri, m kouri tounen, lè m pwale ankò, m vin panse avè w. Wi, sa fè, konpè. Sa, kounye a w ap ban mwen l, konpè. Non, kounye a, kounye a m tounen kote l. Yon jou. M al di l konbyen lajan m ka ba li pou l fè youn pou ou tou, paske mwen menm, mwen menm, tande nou. Non, talè, konpè, talè, konpè. Ki prèske bon. Ou sa fè m, ay, ou sa fè m mèt 3 èdtan chita la, men. Kite m eksplike w, kite m eksplike w. Èske mwen fè w tann mwen pou bay yon ti bagay serye m ap pale avè w? Ebyen, chita pou sa poko janm pale pou serye avè m. Pa bay m konn anyen la menm. Dezyèm fanm vin kwaze fanm nan, fanm nan ap viv avèk yon gran sè l. Gran sè a vin kwaze m ap pale avè l bò lari a. Sè a fè okipe obstak, fè bagay, sesi, sela. Mwen menm, lè m wè pa anpil, m retire kò m. M al tann gran sè fanm nan pi devan. Kounya la, m ap pale avè l, m di a, sa, kòmsi pale m t ap pale avèk demwazèl la, se pa anyen ki deplase ki t ap pale, se jis kòmsi de klas mwen. Li pa tande m, li pa tande, li pa wè, li di m ke l ap mete fanm nan deyò. Ou konprann? Lè sa fin pase, kounya la, ou konnen m pa janm bon, m pa konn sa k pase, ou pa wè m desann nan baz, m al eksplike nèg yo bagay la, sèl ou menm ki pa t la ki pou te ban m konsèy pa w. E Dave ban m yon konsèy, swa ban m yon lòt konsèy ankò, ou menm avèk Black Will ki pa t la. Kounya la se konsèy pa w m ap tann. Gran sè a di l ap mete l deyò. Si pa egzanp li ta vin mete l deyò, kisa w wè m ta fè nan ka sa, antanke zanmi m? Ban m yon konsèy patnè m. Ok, ban m di w yon bagay. Li trè senp. Li poko mete l deyò. Men ou konn yon bagay, tankou la lè w renmen avèk yon moun oubyen lè w ap koutize yon moun, lè yo pa konn kiyès ou ye vrèman, ou konn sa m di w la, yo pa konn kisa w fè, kisa w regle. Men, si ou menm, men sa m t ap fè, m t ap eseye rapwoche m plis de grand sè a pou m fè l konn kiyès mwen ye plis. Epi, pou m wè si kòm ta jere tout bagay. Men tankou la. Deyò a pa avantaj pou ou, dayè jèn ou ye, e ka manman w ye, konn sa m di w la menn ou pa gen mwayen nan men w, si w met tifi a deyò menn, yow, pil pwoblèm, e m pa ta kontan avni pa w e avni pa l gache. Si ou menm, kisa m t ap fè, m t ap wè si m te ka met tèt mwen ansanm avèk grand sè a, pale avè l, e tankou la fè pèsonalite w parèt plis pou konn kiyès ou ye an reyalite, dayè ou pa move moun, m konnen w la, ou pa vòlè, ou pa pran afè moun, konn sa m di w la, ou pa nan sa k pa sa menn, yow, li trè senp kolòn. Monchè, konsèy nan tout kote pou mwen, jan ke m te di lòt nèg yo. E prensip, e kòmsi aktè prensipal la se mwen menm ki pral repanse bagay yo, ki pral kòmsi analize tout konsèy nou ban mwen pou mwen kisa k ap bon pou mwen, ou konprann. E chè zanmi m, men bi rankont mwen menm avè w jodi a. Konnen w ap pale. Ok, manzè di m e la sèl rezon ki pou pèmèt mwen menm avè l nou ansanm, se lòske nou pran grand sè a nou mete l yon kote. Tankou lè w mete l yon kote, tankou kisa? Sa vle di, nou pran l mete l yon kote pou n ba l yon pinisyon. Kòman pinisyon, mesye? Sa vle di ou vle pale de yon kidnapin? M kapab di sa. Ok, m konprann ou menm. Ok, m tande sa w di a. Men ou menm, kisa w deside fè ou menm? M dakò, paske ou konnen. Oh non, papa! Vye moun wi, papa. Non. Oh non, non. Mwen m di w bagay, yo! Talè, m di w mwen renmen fanm nan. Non, m pa gen dwa chita menm kote avè w, paske nètman ou se jèn menn. Se sèl rezon ki pou pèmèt mwen. Baz mwen, ban m di w bagay baz mwen, yo! chita, monchè. Kè, non, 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 papa, non, papa, oh, oh, non, papa, non, non, papa, ou pa ka pale de kidnapin, men non, sa pa fèt, papa. Menm si ou te renmen fanm nan pou te mouri, papa, kidnapin pa ladan, papa. Kidnapin ou di, men. Ah, monchè, on vye moun ou ye, monchè, men. Ah, se moun la ankò, men. Kisa m di w? Ou di, m di w ki avou, kisa, ou di kidnapin ap pi bon. Non, non. Se sèl rezon ki pou fè m avè fanm nan. Ki rezon? Ki rezon? Ou renmen, e sa k pou avè l, ou pa ret avè l? Ok, men, m pa pou mwen foute chita avè w la ankò, papa. Si w tande m, tande m. Sa lojik la frè m. Se mete jèn jan deyò 1. E m konnen w gen konesans menn. W al lekòl ou edike pou sa menn. Yo, moutre sè tifi a menn ke w se yon lòt moun. Ou konpòte w yon lòt fason. Yo, jès ou konte papa. Yo, se konsa yo papa. Ban m di w bagay kolòn. Èske menn on jou ou ta leve ou tande yo kidnape yon sè w oubyen manman w, yon moun renmen l ki nan sikonstans sa yo? Manman pa m nan wi menn! Ah non, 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 ou pa zanmi m. Ou rive twò lwen. Wè, m pa, m deja, m se deja se yon nèg ki pa gen ki pa gen papa deja. Se sèl manman avè ti sè m nan m genyen. Pou ap pale de bagay ki, non, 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 pa pale de bagay konsa. Manman pa m nan wi. Non. Wè jan w dedouble. Wè jan w dedouble. Wè, manman pa m nan, ti sè pa m nan. Se, mwen, yo, wè, yo reprezante de grenn je nan tèt mwen. Penenpòt moun ki ta chwazi pwoche kote pou yo ta fè yo mal, m prè pou m al nan lanfè pou moun sa. Ok, m konprann ou. Ebyen, reflechi, reflechi menm jan w reflechi a, paske moun ou chwazi kidnape a tou, li gen frè, li gen sè. Manman pa m nan wi. Baz mwen, mete w nan ou menm. Yo, meyè solisyon kolòn, si m ou menm, yo, m ankouraje w menm. Yo parèt plis menm. Al lakay demwazèl la, penenpòt yo imilye w, paske depi w gen imilyasyon menn, ap gen yon delivrans kanmenm menn. Yo, ou al lekòl menn, yo, ou al lekòl menn, e tifi a gen anpil bagay li konnen tou menn, yo, montre sa w kapab menn, e w ap wè menn, w ap gen fi a menn, w ap gen fi a menn, e m pwomèt ou tou menn, e patnè m wi, m ap fè tout sa k posib de mwen menm pou m fè w gen fi a menn, w mèt kwè nan mwen menn. Ou t ap peye l konpè, kote m pral jwenn lajan konpè? Non, non, non konpè, m si se pou lajan non, ann kite pawòl sa konpè. Lajan menm. Men depi w tande pawòl lajan konpè. Oh, ou konnen konpè, ti kòb m ap soble a e pou m al lavil konpè. Lajan menm. Li pa pran lajan. Sa vle di m di l, youn se pantalon, youn se mayo. Egzat. Paske li gentan konnen mayo pa ka mache san pantalon. Pantalon pa ka mache san mayo. Natirèl. Kounye a. Sa e pa w la, sa e pa m nan. Men, kijan l di n ap vole avè l la? N ap mete l nan senti an? Non, li te di konsa, n ap kenbe l nan yon pwent konsa, n ap taye l tankou frèt kach. M konn ou fò nan frèt kach. Oh, konpè. Lè m wè devan rara lòt bò. Lè m te nan rara, kijan granmoun nan rele ankò? Rara l la, wi. Reziye. Reziye. Lè m konn devan reziye. M ap taye. M ap taye bonda m. Taye. M pa t pè lezanj non. Youn sou solèy kouche. Solèy kouche. Youn sou leve. Solèy leve. Youn sou chita, youn sou ajenou. Ay fout nou man! Aprè sa, nou ka pase kote n vle. Men konpè, kòman solèy leve, solèy kouche, solèy. Men kòman sa? Li di m konsa. Konsa, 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 konsa. Ah, granmoun nan konn di l on jan wi. Pwen kandino! N ap tire l sou pwen, 6 pwen kandino. Wi, 6 pwen kandino. Ou kwè konpè? Ah. Gon bagay kolòn, yo, depi w renmen yon moun, ou jis kite kè w aji. E depi w renmen w si w fè bagay serye tou. E depi w eksplike manman w bagay la, m kwè manman w ap prè pou l prezante pou ou. Paske ou jèn, ou gen laj, ou pa tèlman gen responsabilite pou gen ta de bagay ou pa ka fè, men omwen si w gen yon relasyon, ou ka di manman w konsa ou gen yon mennaj, bagay sa yo, men manman w tou li ka ede w. Se meyè konsèy m te ka ba w. Frè m, jiska prezan, potko gon desizyon ki pran. Se jis kòmsi se zanmi m nou ye, m panse e si m gon bagay k ap pase, men nou menm pou m mande konsèy. Konprann? Depi lè ti dam nan fin di m sa, m poko kwaze l. Enben ok baz mwen yo, reflechi nan ou menm men yo, reflechi sa avèn yo, pa fè sa non men. Pa gen pwoblèm non men. N ap pale kolòn. Monchè, sentèman. Yo, yo, m pa santi m byen non apa. Ak sa w di m nan menm, m boulvèse men. Bon n ap pale men. Sa w genyen ou menm? Pa gen cho kolòn. Yo nèg a fin ti jèn gason mesye gade fanm prè pou l fè tenten menn kidnaping e son vye bagay li ye menn. Yo janm konnen man soso menn redi avèk misye mesye wi sak nan tèt misye menn e misye paka enfliyanse m fò m wè a man soso kanmenm wi. Li pa vle w derespekte manman l epi ti dam nan menn sè a menn se li kap fè tout bagay pou lòt ti dam nan menn li reprezante kòm manman l menn non fò m fè fason m pwoteje l sa paka pase. Epi tou janm wè misye ye la tou menn. Pa wè misye sanble yon mawozo menn. M fon ti lèd la toujou wi menn. M ka al lakay mwen. Sa ou di pou mwen. Konpè ou kwè e pa 6 pwen? 6 pwen kòmè? Konpè? Si l pa plis menm. Ay, moun sa yo lè y ap bay pwen. Ann mete l 7 pwen. Wi, 7 pwen, 7 pwen. An, men konpè. Vwala ke lè m di w m te vin vizite ti tè a. Wi. Non an m di w m te kwaze sou tè a, ki vin retire pikèt, pikèt la sou tè a. Pikèt. Non sa, rale manchèt sou nou, konpè. San koupe pawòl mwen, si m te la, m t ap koupe l an de. Konpè, m di sa. Tonnè kraze w, konpè. Tonnè kraze w, konpè. Tonnè boule m nou t ap manje. Ha! Nou t ap rache ti kal. Sa e vyann mwen. Kiyès menm, konpè? Kiyès menm? Non, non, m tande ki sot lavil. Kiyès? Piga e ti Wilkin non. Y ap pran pòz nèg lavil yo sou moun. M pa konn non l, m pa konn non l. Oh non, oh non, oh non, li fè cheve long jan. Depi w wè l, depi w wè l. Pitit madan Vòkseyis la pou li. Li pa ka lòt. Li pa ka lòt. Depi lontan yo frekan. Kaka nan jaden moun. Konn si se pa li ki te kaka nan jaden an. Si se pa gras avèk mouchwa m di l m ap manje l. M taye l sou li, m ap pase l nan figi m di l m ap manje l, m ap manje l. N ap manje l menm. N ap manje l. Men konpè, li menm li pa t gen anyen. M pa di w manchèt, nou gentan kwaze manchèt konpè. Ou pa rache l konpè. Fò konpè. Ou pa rache l konpè. E paske w pa t la, e paske w pa t la. An wi, m pa vle w goumen san mwen. M pa vle goumen dèyè w. Wi. Non, m pa vle goumen dèyè w. M konn sa konpè. M konn sa konpè. M tap tchak tchak li. M tap rache l. M tap fè babekyou avè l. Wi konpè. Paske lanmò 100 jou wi konpè. Lanmò 100 jou. 100 jou. N ap fini l. Nou tap fini avè l. N ap fini avè l. E fò n fini avè l. Wi konpè. Wi konpè. Ebyen konpè nan ka sa. E mwen menm pou pran met devan pou n al kay non wi. Anben, anben konpè. Nou pral fin a non. Fò n al fin avè non. Nou pa ka kite derespektan sa nan bitasyon an. L ap vini avèk pye kochon, djòl santi. Nou menm n ap fout achte yon pye bèf. Yon pye bèf n ap achte. Mwen men sa m di non an. Mwen m pa nan ni pye kochon ni pye bèf. E gwo mouda mapou a. E li menm ki pye kochon nou, e li menm ki pye bèf nou. Ebyen konpè fò n met kò n deyò. Oh, nou pa ka ret ap gade konsa non konpè. Oh oh, fò n met kò n deyò. Fò n sòti, fò n sòti. Gon bon ougan, li fè bon bagay wi. Kote n kòmanse genyen an, nou pral met sou nou konpè. Oh. Konpè, fò n ta fon jan jere sa. Oh oh, nou pral kay ougan Senò. Ougan sa pa manje anyen frèt non. Oh oh. Nou pral kay ougan. Ebyen konpè, degaje w mwen m ap tou pase la, m pral prepare mwen, paske depi maten m pa pran anyen, m pral gad kote sa ye. Degaje w. Nan jou yo la, m ap vin dèyè w, nou pral kay ougan Senò. Sa pa ka ret konsa, konpè. Anben, konpè. Ebyen, konpè, ki jan w te di m ankò? Konsa, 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 konsa. Ebyen, konpè, bagay sa ou pa ka kite l deyò, non. E mete l nan pòch a, wi, konpè. Ok, konpè m nan. N ap kwaze, konpè. Ey, konpè! Wi, konpè. Pase dèyè m, m a pase chèche w. Ebyen, pa gen pwoblèm, non. Ok. Wi, konpè. Ey, ti demwazèl, vin pale w silteplè. Sonje m te rekonèt li. Sa pa menm la li menm. Ay moun! Vin wè kiyès? Oh oh. Oh, apa ou, kòman w ye? Oh, pase lakay ou alò, bagay m vin esplike w ki trè enpòtan wi, Soso. Se vre? Ou anfòm? M sonje m te rekonèt ou wi. Se kiyès ki papa w fòmasyon? Ou konnen gen lontan m pa rive nan zòn nan ankò. Pè Siyovle. Oh! Pè Siyovle? Pè Siyovle ki papa w? Se ou ki gentan gwo timoun konsa? Ebyen kòman ti medam yo grandi menm? E kwè avè la m te kite w tou piti. Oh, lè fini ou bèl wi. Epi sa tap di ankò? Eh, kòm pandan m ap vini la, m vin rankontre ansanm avè w la. On jou m ta renmen rankontre avè w yon bon jou konsa ankò. Paske jodi a m kwè jodi a se yon jou espesyal pou m te rankontre ansanm avè w. Sa sèlman w tap di? Oh. Men talè. Sa w gen w prese konsa? Non, paske. Bon, se mwen menm k ap koutize w, bon mwen m pa prese pou w prese konsa. Ou menm, papa m pa vle m kanpe nan lari a pale avèk jèn gason. Si w vle pale avè m, ou konn kay mwen, depi ou wè la. Men, papa w pa tchak? Ou ka ale. Ya m pa konnen si w bezwen fanm mache dèyè m nan kay la la, antre nan kay misye. Ok, pa gen pwoblèm. Ki nimewo w lakay ou a menm? On jou m ap rete konsa m ap parèt lakay ou. M rete pi wo a la, depi w rive pi wo a la w ap jwenn kay. W ap ban m nimewo kay, w ap ban m nimewo baryè a. Li pa gen nimewo. Epi si w pa gen anyen pou di, m prale paske m p ap kite yo vin jwenn mwen nan lari a la ap pale ansanm avè m. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Gade, gade bouda tifi a mesye, gade kòman l ap woule. E l di m papa, papa pa vle l rete nan lari, pa vle gason pale avè l. Ah, e nan yon konba m pral la wi. M ap chèche met sou mwen. M ap chèche met sou mwen plis. Paske anfas lepè sa. E. M gen lontan m pa wè w. Anfen mwen vin akote. Sa bon bagay, m ta di dlo m t ap bwè. M ta di sa m ap di w la la, fò ta ban m yon ti bagay nan ede m maten m pa manje non, mesye, fò ta ban m bagay. Ou menm, ou menm ou gèlè mache a grangou nan pla m. Oh, li a konsa li ye, se pa tripotay, sa m pral di w la, verite li pa tripotay men si te tripotay m te ka fòse w ban m manje a men li pa tripotay. Men sa m pral di w la vrèman enpòtan. An men di m non, m pa gen anyen non pou m ba w la. Men lè m fin di w la a kondisyon, fò w ban m yon bagay m ale, m pa prale sèch non. Bon si m pa gen anyen. Ok. An, on pawòl ou vin vann mwen? Non. Ou vin bikante avè m? Non, ok, ok, bon m di w li. N a pale de sa kòt don. Don soti, m tande l chay a zanmi. Li gen yon de twa nèg m tande l byen anwo a nan baz anwo isi a, e la toutan l al bay blag. Anba nan lezòm, lè ou son manman sitirèz ou ye, ou gon pitit gason ou konnen l nan baz epi ou pa janm rete pou fè anyen ou kite l nan baz. Kòman m son manman sitirè a? Ou wè m pa lage pi, m pa lage pitit. Non, e pa sa, e ti sè l la. Ou kòman fè ti sè l la pran chemen legliz epi li menm li pa chwazi fè l? Oh. E pa mwen, sa pa sot nan mwen menm. Sa sot nan ou menm, men antoulèka e manman w, e manman w ye. Ok. Èske Don pa pale avè w ke li ap koutize yon demwazèl oubyen li renmen yon demwazèl? Non, non. Anben, misye ap fè bagay yo mal wi cheri kè m p ap ba w manti, misye ap fè bagay yo mal. Mwen menm e zanmi l li, e zanmi l mwen ye, mwen se bon zanmi l. Tout konsèy mwen ba li, tout sa m vle di l, li pa vle konprann mwen. So, misye ap fè bagay ki mal, l ap reyaji mal. E, nan sans l ap reyaji a, se bagay ki hors de société. Bagay moun pa fè, se sa misye ap fè. Mwen m pa dakò avè l, li fache avè m, li te gentan di m ap vin di manman l sa. Se pa se sa k fè jodi a la, m chwazi vin di w sa paske mwen pa nan stil sa yo e m pa vle si m gon zanmi tou pou l nan stil sa yo tou. Dayè ou konnen m byen, si tout fwa moun nan fè yon bagay ki mal nan sosyete a, yo pral di oh se zanmi l genyen yo ki fè l fè yon bagay ki mal. E m gen lenpresyon ke se sèl mwen ki konn vin la antanke zanmi Don. Paske zanmi Don gen yo se nan lari ou di yo ye, paske yo pa janm vin devan pòt ou a la, paske mwen konn vin devan pòt ou a la, kèlkeswa sa k rive pou konnen mwen k zanmi l. Se mwen w pa bay chay pote. Antoulèka, sa m pral di w la, m ta renmen w pou pran l oserye, pou pale avèk Don sevè pou chemen l ap pran an, pou l pa pran l. Ebyen, demwazèl ke li renmen anpil la, demwazèl la gen yon lòt sè l, li pa vle sè a pou Don. Ou konprann sa m di w la? Ebyen, Don gèlè planifye oubyen l gen ide pou l fè yon kidnapin. Kidnapin menm? Wi, e sa l gen ide fè, li vle pou l kidnape sè demwazèl la, jis pou l ka avè l. E m gen lenpresyon ke si toutfwa ou kidnape sè a pou w ka avè l, m gen lenpresyon ke ou p ap janm kite l konsa, fò w tiye l obligaw. Si w bezwen sa w bezwen an, fò w tiye l. M panse ke li ka tiye l, m pa vle sa fèt, poutèt sa m vin pale avè w bonè. Kidnapin ou di wi. Wi kidnapin, jan w tande a wi Soso. Don pa m nan wi. Egzakteman. Lè w wè timoun nan ap antre anndan lakay ou wè l tankou yon ti mouton ebyen konnen w pa konn ki gwosè pak anba pye l. M ta swete ke ou reveye sa m di a. Don pitit pa m nan w di wi. Ah jan m ap gade w, se yon gran sitirè sa se mo pa fè ankenn efò tande kidnapin, w ap di Don ou di, Don ou di, non, m pa konsa, si w ka fè yon bagay, fè l, se sa m ka di w. Mo sitirè a m pa renmen lè w di m li menm. Oh non oh bon tankou E mwen k voye l? Ou pa voye l men fò konn sa timoun nan ap E bò isi a timoun nan rete? Mwen m pa konnen paske Demwazèl la. Demwazèl la mwen m pa konnen m pa konn demwazèl la ni an pent ni an penti li jis esplike m sa m vin di w sa m pa konn kot demwazèl la rete men ou ka mennen envestigasyon tou pou w ka konn tout bagay nèt men sèl sa m vin di w sa bonè pou w pa mete m nan afè moun antoulèka m pap ka rete dayè ou pa menm peye m pou sa m vin di w la menm manje w pa ban m lakay ou. On vye kay. E pou manje, eskize m di w sa, men pou manje w te vin di m sa. Oh, m vin ba w gwosè sèvis sa, men menm ankourajman w pa ban mwen. Pou sa m te vin la? Oh, oh. Ebyen, ma sere manje pou ou, pou toujou vin. Toujou kò, toujou chich ou menm, granmoun sitirèz. M chich anpil. Pandan m pa gen jodi a avèk avanyè a. Sitirèz. Ok. M pa t konn si w t ap vini. Si m te konnen w t ap vini, m pa t ap met dlo nan chodyè graten an. Toujou konsa, toujou konsa. Ebyen ma sere l pou ou. Bila bila. Lè bounda fache. E ant nou de a la, kiyès ki mèt koz la? Nou tou de papa. Nou tou de, nou tou de. Nou tou de papa. Youn nan nou ap limen. Mwen k ap limen. Non, ou pou limen. Wi, vwala. Pou limen. Limen, limen, limen. Ou pou limen, papa. Ou pou limen. Papa, nou ap pale antre nou. Non, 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 papa. N ap gade nou, nou genlè dyab vre wi. Nou wè bagay wi. E isi a ka granmoun gen lòd wi mesye. Ka granmoun gen lòd. Wi papa, wi papa. Se wè pa pale. Wi papa, wi papa. Wi papa dyab. Ok. Ban m pale, ban m pale. Ou konnen epi nou de. Ou menm, m ap pran ou. Nou tou de ka pale, papa. Non, nou mèt di sa n ap di a nan kè nou, nou pa bezwen pale fò pou m tande. Wi, papa. Pale nan kè nou. Wi, papa. M mèt di tout sa m bezwen wi. Tout sa w bezwen, pale nan kè w. Bondye papa, ou kwè sa l vin di m nan e vre Seyè? Ou kwè pa grangou l grangou l bezwen pou m ta ba l bay pou l manje l ap ban m pawòl? Donn wi. Non. Fò m chèche konnen bagay yo pou m konn si se vre. Fani! Vini m pale w pitit mwen. M pa ka kenbe bagay sa pou mwen. Wi Bondye. Wi manman. Chita, chita, chita. Fani pitit. Mesye zanmi Don yo. Ou pa rekonèt yo? Ou te di m ou te wè l yon lè a. Lè m t ap sot legliz la, m te wè yo yon sèl fwa, men m pa rekonèt yo. Ou pa tande? M pa ka kenbe bagay sa pou m pa di w. Kounye a m tande baz mesye l yo, kounye a e kidnapin ki nan tèt Don. M tande yon mennay li genyen, sè mennay la pa vle kounye a e kidnape l ap trate pou l kidnape l. M pa konn sa m dwe fè, men Don vle touye m. Bon jan m konn papa Don te jènjan. Jan papa Don te jènjan pou kounye a pou Don tonbe nan mawozo. Hein depi l nan kidnapin e mawozo, talè m pral tande l pral nan 5 mawozo, 10 mawozo, 15 mawozo, ata l pral tonbe nan 400 mawozo. Manmi, e pa e blag w ap fè a bagay la? E pa blag non pitit, non, papa l te yon jènjan l te. Si w wè l tonbe nan mawozo kounya la. E nan mawozo l tonbe la, depi l nan kidnapin. Kounya e lari a m gen pou m pran, pou m pran enfòmasyon ba yo pou m konn si se vre. Poutèt ti nèg sa, lè l grangou l pa gen anyen l pa di. Pou bèl frè m sa pou l ta tonbe nan mawozo. Ebyen manmi, si l ladan l e ou k koz poutèt ou pa vle fè l al legliz. Ebyen, antouka m ap tann. M ap tann. Te m leve. Li konnen m pa konn sa pou m fè. Non, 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 non. Ka granmoun ni lòd pa touche ti gason. Pa manyen anyen. Wi. Nou fini wi. Sa pou n fè? Nou mèt kenbe l la. Touye l? Non, non, pa touye l, pa touye l. Ok. E m wè nou sot nan yon gwo diskisyon avèk yon moun. Oh, apa l te wè. E pou yon kesyon tè. Si m manti, si m manti. Wi, wi, papa djab, wi. Nou wè ti tonton sa nou annafè a? Wi, papa djab. N ap fin avè l? Non, e pa nenpòt ki moun li ye non. Kòman sa, papa djab? Monchè, misye pa piti. Misye pa piti. E sa n sispèk. E poutèt sa nou la. Wi, papa djab. Ou pa twò egare tou non. Wi, papa. Ou pa twò egare. Wi, papa djab. Ou te fè yon byen nan sou wout ou. Chak jou, ou te la. Non. Isi a ou pa bezwen di m sa k ap pase. Èske ou pa t rankontre yon mwaye? Wi, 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 wi. Li te bon bagay. Wi, wi, men si yo vle, men si yo vle, m te di w sa, m te di w sa, m te di w sa, men si yo vle. Èske m te la? Ou te mande pou zanmi w lan. Men! Wi. Sa l ban nou kenbe l fò. Se li menm ki te defann ou. E vre! Atire nonm nan, te rale sou li, ou ta koulye a sou. Nou bon, nou bon. Te rale koulye a sou. Nou bon, nou bon. Te rale koulye a sou. Se li menm ki te defann ou. Wi. Men, ou wè ti nèg sa m pale nou an? Wi, papa djab. Ey, papa, chak ki 7 è, li moute sou nou. Li pran nan tè a, li pran nan tè a. E konsa li ye. Konsa li ye, yon ti zizin. E pou sa menm. Wi, papa djab. Ebyen, kòm nou vini jodi a. Wi. E n ap retounen. Wi, papa. Nou gen pou n ale, n ap retounen. Wi. Gen medikaman. Wi, papa djab. Kisa? Fè nou al achte. Wi, papa djab. Pou n tounen avè yo. Lè n vini, m ap fè yon bagay pou nou. Nou wè sa ti lepè a te ban nou an. Wi, papa djab. Li di sa l te ban nou, nou ka pase jis anlè. Sa vle di sa w pral mete, sa w pral mete sou li a, papa, l ap fè nou pase pi anlè. Se yon fòs m ap ban nou. Wi, papa. K ap pèmèt nou. Papa, vivan sa mal fèt. Oh, papa, vivan sa pa gen je non. Kote je li ye? Li ye, li pa gen men. Non. Oh, papa. Sa te vivan. Ebyen, se sa k fè m di w non vivan. Ah, non vivan. Sa vle di ou pale Franswa. Wi, papa. Papa l mouri wi, li tou bon. Wi, nou fini, nou pa vini. Ok, papa. Randevou, m ap ban nou, n ap wè cheval la, m ap kite komisyon nan men l pou nou. Wi, papa. M byen renmen la di m sèvitè a, papa. M pa renmen cheval la, paske m ap kite komisyon nan men sèvitè a pou nou. Wi, papa. Epi jedi, vin ak samdi nou. Ok, ok. Mwen la. Pa vire gad dèyè. Wi, bonswa. M anfòm, e ou menm? Wè, sa fè lontan. Mwen lage m nèt. Lè m rele w, pafwa lè m rele w m pa jwenn ou. E vre? M di w pafwa lè m rele w m pa jwenn ou. Bon, e pa m pa janm wè w e osijè pou sa n te pale a. E pa si m di w sa non. Okontrè, se pou sa m rele w. M pa panse si nou ka rive sou sa nou sot pale. Ah, enben ok, dakò. Dakò. Ok. Kèt, m pral depoze bagay sa lakay la la, bon, m pa konn kijan l pral akeyi m avèk sa m pral di l la non. Mwen te konn voye bagay sa lakay la, m pap menm rete menm. Se pa mitan? Hey, hey, m sove pitit. Ou rete bò isi a? Ou menm limena sa. Ou tout kote isi a? M kwaze w nan vil, m kwaze w kapital, m andeyò m kwaze w, men kounye a la a m kwaze w ankò. Bon menm, ou tout kote nan peyi a? Hum, sa ap di la pitit, ou pa konn se grenn pwonmennen m ye? Dekwa ap vann ou tout kote wi. Epi kote w pral la a manman? Bon, se nan vil la m te vini, m te vin achte yon pen nan boulanje a. M pa jwenn. Ou pap ka jwenn yon boulanje sa ou fè m achte yon pen? Non, m pa konnen non. M pa konnen si genyen, petèt. M pa konnen non, men m panse gen youn ki devan an la. Ou mèt swiv wout la dwat. M konnen moun eklere w ye, depi w rive, w ap jwenn li. W a mande. Enben oke pitit. M a rewè ankò. lè w fin kite kay la, gen anpil bagay ki pase dèyè do w. E vre, tankou kisa? Ou pa konnen sè m kite kay la? Oh, gloire à Dieu. Li kite kay la serye? Li kite kay la. Li te lè l te tan pou l te ban m kay la. Li pa t dwe kite l. Li kite kay la. Oh, epi plan m te gen pou manzè, li gentan kite kay la, oh. Andeyò l ale wi. Li te vle pou m t al avè l, ou konnen mwen menm m pa negosye a bagay andeyò mwen menm, m pa ale. E pa li, ou pa di li te leve nan bwa andeyò, n pa t leve nan bwa andeyò ansanm avè l? Ah, manzè pèmèt, hein. Plan m te gen pou manzè, oh. M regrèt sa pou li. E Bondye t fè l gentan ale. Mwen menm avè l nou t ap bon tas kafe anmwey. Tankou ki plan ou te gen pou li la menm? Pa konn. Sa pèsonèl a mwen menm. Kounya ou gentan pa fè m konfyans la? Konfyans? M pa menm ko konn definisyon konfyans. Sa fè w konfyans. Kounya la menm, depi lè w pa nan kay la, kote w ye, sa w regle, sa w manje? Bon, m gon zanmi m ki ban m sipò. Ou konnen e pa tout moun ki mal. M gon zanmi m ki sipòte m. Ou konnen sè m rakonte m anpil bagay. E vre, tankou kisa? Tankou bagay de lanmò manman papa m. Oh! Sa se yon dosye m dwe konnen. Ah bon enben ou konn kijan m ap fè di li? N ap fè yon echanj. Echanj kisa? W ap di m ki plan ou te gen pou sè m epi mwen menm m ap di w sa sè m di. Talè, ban m di w bagay. Ou a jwe anvan m oubyen mwen jwe anvan w? A pa pran pòz mayò sou mwen non. M pa konnen. Echanj mache. Kisa? W ap di m anvan epi mwen menm m ap sa m ap di w. Non, ou k ap di m anvan. Ou te wè l jwe anvan m? Kiyès ki te gen ide a? Ou te gen oubyen mwen te gen? M pa konnen men mwen te di. Te gen sou plan ou vin pran m non pou m ka di w. Men ki plan m te genyen pou manzè non, w ap di m anvan epi mwen menm m ap di sa. Enben oke, m ap di w, men ou konnen sa ap pran yon ti tan, sa w panse si nou ta al sou plas la, la n ap gen kont tan nou pou m esplike w sa m ap esplike w. Enben oke, pa gen pwoblèm, men sou plas la m ta prale paske m gen yon randevou ansanm avèk ton, n ap tou fè l ansanm. Oke. Chè, m gen randevou avè zanman m. A dega l poko janm vini. Jan m konnen nonm sa pa janm gen lè, li pa janm mache sou lè. M pa ka ret tann li, m pa ka gad sou li. Ban m kòmanse. Priyè dabò, di Etènèl Papa, mwen pral kòmanse sèkle a. Nou la, m poko wè zanman m, m a voye l vini epi n ap kòmanse. M kòmanse. Pase jodi a la, nou gon wout pou n fè jodi a la. Non sa avan li te fè derespektan sa avè m nan la, jodi a kounye a m gon fòs. Jodi a m gen pou m manje l nan dechire l. Wi, wi, wi. Mwen, mwen nèg andeyò. Gèt. Gèt, gèt. Bagay sa domine m. Nou fè, nou fè konbyen vwayaj kay nou an nou pa jwenn. Kou kòmè dega vini. Jodi a la fò n al mache sou li. Fò n al mache sou li. Kote? A kanpe. Kòmanse sonbre m la. Kòmanse sonbre m la pou m tann konpè a. Manje jodi a. Nou pral nan mouda l kote l ye a. Wi! Fò n al nan mouda l. Jeriko, Jeriko, mirak la kraze. Jeriko, Jeriko, mirak la kraze. Eh, tankou ou menm, li zanmi w. Oh! Kòman fè ou vin sou mwen konsa, w ap tou deraye, tou deboude, w ap de, oh! Kòman, ki zanmi m, ki zanmi sa? Dega. Li te fè yon dega sou ou? Li achte zaboka m nan men m li pa peye. Eh! Ban m bagay la klè! Ban m bagay la klè monchè! Zaboka! Dega! Wi, dega. Eh! Dega! Dega. Konbyen kòb li di w? Konbyen kòb li di w? Tankou ou menm. Ou pa gen anyen pou fè, ou pa jwenn anyen pou fè menm, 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 menm. Ok, stil sa pou ap pran kote dega ap pede. Ah, ala! Epi w ap peye m pri? Sa m pran achte? Bon, kit. Antouka, lè yon moun, e zanmi w li ye, w ap peye m. M ap peye w. Anben, a pa w pa esplike m bagay la. Bon, kounya nou fenk rive la, ann fè ti rilaks monchè. Bèl fanm mesye pa di m non. M ap di w piti, sa w gen kòchon konsa? Salut. How are you? Ou ka chita. Mèsi. Andrea, ou sonje m te di w mwen gen randevou avèk moun? Bon, mwen m tou ale wi, m ap tann ou lakay la poutèt m konnen kote w kole a la, ou poko janm ap dekole, m ale. E pa sou moun sa mwen avè w la. Tankou sou moun. W ap konn jòj. Non, sa k pase menm? Ou pa mache menm, m pa wè w menm non. M pa wè w ditou. Kisa m pa ka jwenn ou? Telefòn mwen te ba w ti pwoblèm. Telefòn ou pa janm bay pwoblèm. Ou konn pa gen kouran. M konn sa se vre men ou konnen ou te ka fè yon fason kanmenm ou peye chaj ou, se pa yon pwoblèm. Si m pa gen kòb. Pa pase tèt ou nan betiz mwen an. Limenna tankou w. Bon, m sanble w limenna w ap pase m nan tenten. Ok, sa k te gentan gen la? Wi, ann kite koze, ann pran, ann pale bagay serye. Konsènan de, kisa, de pwojè an. Konsènan de pwojè m te gen an. Bon, m ap bay sa. M bay sa la paske ti sè m nan sot di m manzè pa la, li kite zòn nan, l al rete an pwovens. Sa k pase? M pa konnen. M pa konn ki bon van ki voye l ale. Fè m sezi wi. Kòman? Sa k pase ki fè l ale la? M pa konnen. Andrea, kòm Andrea di m li gen yon bagay pou l esplike m, l ale. M pa konn poukisa l ale. Eseye pale avè l paske li pa ka leve konsa l ale sanse ke li pa gen okenn pwoblèm tou sa. Ale, ale, al bon mwen tou. E yon bon bonbon l te ye pou mwen. Bagay sa lage m nan gwo diskisyon wi. Tankou sa. Bon, si m pa twonpe m, m panse ke menm mwen menm m konn bagay sa. Ki jan l fè konnen? Ah, ou konnen pawòl pa chita. Youn nan zanmi w yo k al di l sa. Byen petèt, paske tout te konnen tout bagay. Youn nan yo k al di l sa. Bagay sa pa koute m byen menm. Kòm m bay sa vag paske l pa la ankò. Ou bay sa vag? Etan done sè w la ki te enpozan relasyon mwen avè w la, m panse ke ou di li ale, li pa la ankò, ki desizyon w pran kounya? Bon, Don, m pa ka kouri reponn ou wi. Paske gen kèk bagay manzè te di m ki frape m. M ap reflechi sou sa pou ou. Non, m konprann sa w di an, men pa bliye ke se li menm ki te tout pwoblèm nan. Byen di, m ap reflechi pou ou. W ap reflechi. Kounya, lè w bezwen m, swa w rele m ou pa janm, ou ka vin lakay mwen. Se toujou konsa, se toujou konsa. Sa vle di se wi pou m te tou reponn. Ya, se sa ki kòmsi, se ki solisyon pou mwen la. Enben, m ap reflechi pou ou. Reflechi, a. Ebyen, se, m p ap ka rete non paske m gon bagay m pral fè. Ok, m ap wè w lòt fwa. Epi m ale san pa di m anyen. Men m di w m ap reflechi pou ou. Di m sa k ap fè m plezi an. Lè m di w m pral reflechi pou ou a, genlè sa k ap fè w plezi an. M ap di w Depi w tande gen refleksyon, e 90 pousan non, 10 pousan wi. Anfèt, m prale. Ok. M pa fè w wont. Ok, n ap ale. Konbyen kòb li dwe w? Zaboka. Sa chanje faz. Veye mwen, veye mwen. Ay fout. On fanm ou yon bon gason? On fanm ou yon bon gason? Kisa w wè m ye? Oh, oh. M pa ka wè, m pa nan fouk ou m mande w. Ou rete nan fouk an? M mande w. Hein. Kòb mwen m ap tann pitit. Achte bagay moun kredi vin ba nou valè. Vin ba nou valè? Mwen? Ah ah Bondye wè m redi di. Wè tout sa, tout ti tè sa, e tè m yo ye m ap sèkle yo. Ah Bondye m redi di. Gade, gade kanpe nou, gade. Eh, di m non, sa ye, sa ye menm, sa ye. Ou bezwen wè sa m ye? M mèt ba w wè sa m ye? Ki w rele menm? Joana m rele. Joana. Ou gen krèk? Ou bezwen wè sa? Ban m yon djòf, ban m yon djòf. Si w gen krèk, ban m yon djòf. Vin gade si m gen krèk. Ki bò? Kote w konnen an. Vire mwen, vire mwen, vire mwen. E nan machandiz sa, kòmè Dega t achte a? Ou bezwen achte tou? Hein? Ou bezwen achte? Non, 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 non! Non, m pa nan malpwopyete. Non! Non, m pa nan malpwopyete. Ebyen se parèy ou ye, ou p ap peye menm jan avè l. Hein? M p ap kisa? Se parèy ou ye, ou p ap peye menm jan avè l. Konbyen kòb ou gen? Hein? Fò la gen pri. Fò la gen pri. Hey. Menm mwen koute chè. Ay fout. Ou koute chè. Ah! Ebyen, ebyen, ban m di w. Ebyen ale non, m a vire kote w, m a vire kote w. M a vire kote w, tande. Atche! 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 Ou pa tande yon koulèv madlèn k ap deplore? Atche! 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 Woy! Si konbyen dega kite koulèv sa plore l ap manje l wi! Woy! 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 Petina vire, il était un petit navire qui n'a jamais, jamais. Ah! Men, sa yo te, sa nou. Konpè, tankou kalite moun sa yo ou achte nan men, ou achte nan men tout moun. Pa fè sa konpè! Pen a zaboka w t ap manje avan yè a, kote m te jwenn li, ou konnen m gen kòb. Ah, konpè, ann al regle sa n gen pou n regle tande. Tankou nou menm sa yo, moun sa yo ap pran yo, yo ta kenbe nou nou menm. Yo te mèt mande n 100 goud, n ap fè mwa nan men yo wi. Kote n ap jwenn 100 goud sa a? Monchè, ann al kot nonm nan. Fò n jwenn nou. Tonnè kraze m mache pare. E tande m tande, a kisa l te li ap mache? A djòl santi. Djòl santi. A pye kochon. Wè la. Nou pa ka kite bagay sa deyò, konpè. Wè la, konpè. Ann ale. M ap pale sou li. Pa kite ou deyò, non. M ap pale sou li an bout bèk. Oh, konpè. E mwen wi, konpè. Mwen. Mwen lestomak katon wi. Wi. Konpè. M ap pale sou li an bout bèk. Konpè. Ou konn pi gwo, pi gwo, pi gwo mayengwen. Mwen k di w sa, si m te la, e tankou mayengwen m t ap kraze l wi. Ann ale, konpè. Konpè, ann ale. W ap wè sa mwen menm nan. W ap wè sa mwen menm. Kounye a m santi fòs nou on santòm. On santòm. Ann ale, konpè, ann ale. Oh, oh. Kounye a sa, jan l ye a, èske se pwen l genyen pou l disparèt? Paske li pa gon lè n mache pou n jwenn li non. Mwen menm, konpè, jodi a m p ap montre w. Non, an gen dwa pa la. Konpè, jodi a, ou sonje ti chante a? Jodi a, fò n chante wi. Ann ale, ou sonje, m pral wè. M ap jwe bagay yo konn fè. Bagay yo konn fè. Enstriman! Enben, jwe enstriman! Mwen, m ap chante. Ou konnen. Il était un petit garçon. Ouais, il était un petit navire qui n'a jamais, jamais navigué, qui n'a jamais, jamais navigué. Ouais, ouais. Matelo, matelo navire sur les flots. Ou pa ale sou son. Il était un petit navire, il était un petit navire. Konpè, e pa misye, konpè, konpè, gade. pou lanmò kri. Konpè, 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 poze, poze. Konpè! Konpè! Ou pa ka monte sou li konsa non? Non, m pa pè sa mwen. Mwen konpè kaka! Ou gen pou wouze l avèk ou. Mwen m ap rache la monchè. Konpè! Konpè! Gade, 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 gade. Konpè, m pa pè sa. E pa li! E pa li konpè! Konpè, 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 konpè! Konpè, ann ale, konpè, poze, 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 konpè, konpè. Mèt rive. Ou konnen pou pye goch la renmen glise? Kenbe. Mwen kite m pou kò m. Kenbe pye goch la, kite m pou kò m. M ap filange l. M ap epise l. Mwen konpè. Fò nou rele. Hey, konpè. Fò nou rele, fò nou rele, fò nou rele towo yo, konpè. Ann ale, konpè. Konpè, ann ale. Konpè, poko fini. Poko fini. Ou fout lach twòp, konpè. Ou lach twòp, konpè. Konpè, a de kò ye wi, konpè. A de kò ye wi. Konpè, ann ale. Mwen pa de kò ye, konpè. Sa ki la? E mwen wi. Konpè, ann ale. Konpè. Konpè, ann ale. Konpè, ann ale. Konpè, ann ale. Ann ale. E ou pa ka pouse m. Ou pa pouse m. Ou pa ka pouse m. Konpè, konpè, ale. Pran devan, konpè. Konpè, pran devan. Ou pa ka pouse m. Konpè, pran devan. Konpè, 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 pran devan. Ou sonje, ou sonje. Konpè, konpè, konpè. Ou sonje, pran devan, konpè. Konpè, pran devan. Konpè, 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 pran devan. Bon, konpè, ann ale. Ann ale, konpè, ann ale. Ann ale. Konpè, e li konpè, konpè, e li. Konpè. Sa k pase nou la? Yo, konpè. Non, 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 non. E kote di mi gen cheve, konpè? Konpè, e kote di mi gen cheve? Non, konpè, sa e li menm, e li menm, e li menm. Wi, konpè, e li menm, e li menm. Se ou menm, se ou menm. Wi, e li menm. Mesye, m pa nan kaka avè w, mesye. M ap ba ou an premye ou menm. Kaka k fèt. Oh, oh, kaka sa pa gen. Kaka k fèt. Kaka k fèt. Kaka. N ap fout ti nan. Ale. Anpwazone nou, konpè. N ap pwazon pou nou travay tè. Mal peyan. Pwal. Epi nou. Bonm, bonm, chimè. Zonbi sa, zonbi sa, mwen k ap jere. Konpè, non, mwen k ap bati. Pèsi ou vle. Pèsi ou vle, pèsi ou vle. Non, zonbi sa, yon zonbi jenn gason konsa. Zonbi sa, mwen k ap maltrete l. Mwen k ap maltrete l. Plizyè souflèt. Hey! Konpè, hey! Hey! Antouka, konpè, bagay yo bon. Konpè, hey! Konpè! Nou pèsi ou vle. Hey! Konpè! Bon, prezidan pa bòpè n, wa pa papa n. Nou nan lari a. Wè kounya, nou ka al pran prezidan sou palè. Oh, oh! Wi, n ap fout pran l sou palè a, nou mete l sou pouvwa. Nou pral fon kou. Nou pral fon kou nan bouda prezidan. Men bak dyab la tonbe. Nou pral fon kou nan bouda prezidan. N ap pran l sou pouvwa, mete l nan palè a. N ap pran l nan palè, mete l sou pouvwa. Tèt dwat, konpè, nou nan lagè. Nou nan lagè. Nan san, nan san nèt, konpè. Wi. Kanpe. Fanny! Fanny! Wi, mami. Men don nan. Poukisa? E ou menm jenn gason sa a? Kote w rete? E sa w ap regle nan lari a? M pa di w deja se yon ti pwogram ki ta fèt anvan m ta. Yon ti pwogram? Ban m di w yon bagay. M konnen lè papa w te wè m e koze l te koze avè m. Poukisa? E se jènjan l te ye, pa t mawozo. E pa t mawozo papa w te ye, jènjan. Tande, mwen menm ki mawozo a? Wi, ou menm ki mawozo, depi w, ou pa konnen, bon, men kounye a m tande w nan kidnape. Ou tonbe nan kidnape. Mawozo w ye. Mawozo w ye. Ou pa pran kot papa w menm. Ou pa pran kot papa w menm. Ou fè m sezi, wi, bagay sa yo. M fè w sezi, ou pa konn sa m ap di a? Non, m pa konn sa w ap di a. Sa k ap konnen pou ou? Bon manmi, kote w jwenn ak bagay sa w ap pale konsa? Kote m jwenn ak pawòl sa? Ebyen, menm baz ou yo, menm baz ou yo, menm baz ou yo k rakonte m. Baz mwen? Gade, Fanny ap karese w pou w al legliz avè l, ou pa vle. Wi, manmi. E baz, kounye a se kidnape, mawozo. Anhan. Mè wi. Epi ou wè, mizè m ap pase avè nou la. M ap fè dlo fè bè pou m pase mizè avè nou. Papa nou mouri kite nou nan men m ap pase mizè. Si w konnen w pral nan kidnape vin Gade pou vin fè lapolis vin arete m, vin fè m mal pase la, deyò m ap fout ou nan kay la. Deyò w prale. Bon m di w, e bagay sa w pale a, m pa konn anyen de yo. Ou di zanmi. E jan w pale a, ou konn sa m ap di a byen. Ou konnen. Sa vle di m konnen m ap diskite? Ou konnen. Ou konnen. Ou konn sa m ap di a. Ou konnen. Mesye, apa nèg sa yo malfektè tout bon vre? Gadon kaka mesye, m fin moute, m fin moute, gade kòman m fin moute sou nèg yo mesye, m konnen m ap pran. Shit! Ayisyen yo di gen malfektè vre mesye, Ayisyen yo fout malfektè vre mesye. Oh! M rale mesye, m tire sou toulede, m pa pran youn. Shit! Ba yo myèl nan men mesye, sa m pral fè la mesye kounya? Gadon kaka mesye, gade ki jan de nèg djak. Shit! Oh oh! Gadon kaka, gade de kot pantalon m ye mesye. Oh, m pa kaka sou mwen mesye. Wouch! M pa kaka sou mwen non mesye. Oh! M fout tache pantalon m. Bon m fout ale. Ya yo ale, m ale. M ap fout pare pou yo ankò. E m konn papa w te mouri, li pa t mouri nan kidnapin, li pa t mouri nan vòlò ni nan lanmou lavi. Li pa t mouri nan sa yo. Ou menm, ou tonbe nan mawozo. Bon, si w renmen yon jenn fanm, m konnen w lekòl. Ou renmen yon jenn fanm, koze avè l. Koze avè l. Hein? E pa kidnape pou w ap mete. Bon, ban m di w. M konnen w lekòl. Mwen menm m pa t lekòl, m pa konn li, men ou menm, m fè tout sa m kapab pou ou, m mete w lekòl. Bon poukisa e sa w met devan w? Hein? Hein zanmi k met sa nan tèt ou oubyen? Di m non. Kisa? Baz ou yo k met sa nan tèt ou? Konbyen fwa m di w m pa konn anyen de nan Ou konnen l, ou konnen l. Ou konnen l. Ou konnen l. Nan tan m mwen menm, bagay la te difisil. On nèg te mal pou jwenn on fanm poutèt fò te gen gason sou pou parèt devan on fanm pou vin koze men kounya ti medam 2000 sa yo e fasil fasil ou gen fanm hein e bagay kidnape wap mete hein avèk e ti medam 2000 wi ki gen kounya fasil fasil rale telefòn ou la nimewo tonbe dja ou gen fanm wi. Hein nan tanm non. Men nan tanw kounya la, nan tan ti medam 2000 sa yo la, ou vle gen 3 4 fanm wap gen. Wap genyn. Frèm nan. Bagay kidnapin ou an, efasel nan tèt ou nan vye bout kay la la. M pa menm ka fini an. Tanpri, efasel nan tèt ou pou mwen, silvouplè. Epitou m pap pale ankò non. Si, kòman m fè konn bagay sa? Woo, e Mackendy m te di bagay sa, misye ki pou vin di bagay sa, mesye. Ak yon nèg tripotay mesye, li genlè depi piti misye ap manje kalalou menn. Kyèt, m pap janm di misye pa fè m ankò menn. Gad kè misye mete m nan diskisyon a manman m menn. Shit man. Konsa pou nèg, konsa pou jèn gason ap viv mesye, tout sa w di l li oblije al fè tripotay, al fè pale anpil menn. Bon m pa t panse sa pou misye non menn. Wow! Ok, m pral chèche jwenn avè l. Ay sa misye fè m nan m pa renmen l menm. Oh Katy. Oh Mita dat m pa wè w. Talè e pa vre Sista talè m ap rele w bon zanmi m pa wè l lontan la kounya m kwaze l m ap rele w talè Dakò. Katy pitit di m non kote w te ye? M pa byen renmen w konsa. Ah m pa gen tan pitit m ap travay ah m pa prèske gen tan e ou menm menm di m kote w ye menm? M la m nan peyi a. Sa w fè menm? Di m sa w fè, sa w regle. M la m poze. Ou ta kòman w ye menm? A kòman w ye la m poze. M konnen w pa nan peyi a ankò. Fè m pa janm wè w. A m la m poze. M pa fè bri, m jis poze m ap gade, ou konnen. Non franchman m panse nou pa t M wè w fin bèl, sa k pase menm? E ou menm? Ti mesye. E ou menm, ou pa wè w? A, m pa wè w. okipe w. E sa non an fè m? Li mete m nan jaden an, li pa janm vini. M fout fache, m al lakay mwen. Pa gen danje! Yon jou m ap fout li menm pinisyon an. Men, nèg isi pa respekte moun non. Pou moun nan konpè ou, gon on sèl vye konpè a m genyen. Li fout mwen poto. Mesye wo! Black Danje! Konnen w pa konn kiyès ki Dega wi. Atche! Konpè. Bon, konpè, sa w fè la, konpè? Atche, konpè, o. Konpè, ou konnen w merite baton, konpè. Konpè, ou gen rezon, ou gen rezon, konpè. E pa fòt mwen non, konpè. Sa vle di nan visye, konpè. An tòke, an tòke non. Ou konnen nou pa ka fache nèt. Non, nou pa ka fache. Konpè, m ap tann ou lòt bò a lontan. Atche, konpè. Move lavi, move lavi. Konpè, kote chapo an? Chapo m nan pèdi, pa w la pèdi tou. Konpè, m pa gen chapo, chapo a pèdi. Pandan m ap dòmi lòt bò devan lakay la konsa, leve m leve m ba w chapo a. Li pèdi. Ou konnen w annafè. Veye zo w. Mwen pa m nan, makomè a m te pase lòt bò a, m bliye l lakay li a, ou konnen m dwe l yon ti kòb. Li sezi. M pa al pran l non. M pa kapab. Li pran l. Men konpè, ann kite kantik, ann pran priyè. Kote kay moun nan ou pral mennen m nan non konpè? Anben konpè, men nou tou nan wout la, ann ale. Konpè m fatige wi konpè. Non m konnen, m konnen konpè, m konnen, m konnen. Ann ale, antouka ann ale konpè. Atche, m fatige konpè. Kounye a Tati, ou fini avèk etid ou non? Ah, ou konnen m te vle fini vre wi, men ou konnen pwoblèm sitiyasyon an fè m pa fini, m te kite l m al travay. W al aprann bagay tou? Ah, ou konnen, m ap gade m wè. E ou menm menm, sa w regle menm? E moun yo, kòman yo ye, kòman w wè yo? Tout moun anfòm. Ok, e aprè? M wè w byen bèl. Sa w ap regle nan peyi a menm? Anyen serye. Non, m wè e flè w ap voye frè m. Kouman sa? Ou p ap janm p ap bay flè kote w ye? Ah, men, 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 men. Ah. Men lajè bouda w epi w ap pase m nan blag mwen. Bon, ki bagay? Bon, kot bouda? Kot sa m ye la? E manti m fè Meni? Ah, mezanmi. Men ou konnen m p ap ka twò rete non paske m gon randevou avèk sè m nan la epi m gon randevou. Ah, ok. E aprè? Ou konnen nou ka pataje nimewo? Non, m pa mache a telefòn mwen. Ban m pa w la. Ah, ok, m ap ba w telefòn mwen pou mete nimewo w la. Dakò. Ok, dakò. M kontan wè w wi, Kay. Mwen menm tou. M ale. Pwochèn fwa. Dakò, cheri. Ok, dakò. Mezanmi, gade jan Kati vin bèl. M bliye l wi. M gen lontan m pa wè l wi. Lavi wo. Ou pa fout konnen. Ti lavi. Ebyen wa fout mwen kou. Oh, papi. Pè. Sa papi? Kòman nou ye? Pè, la, wi, papi mwen. Men, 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 men. Ah, oh, gason. Kòman ou ye? Ah, ou konnen nèg la. Kòman ou ye? E, zanman m nan m t ap di w la, Dega, wi. Zanman nan, Dega, papi. Sa k pase, gason? Ajenou pou m ta met nan pye w pou m remèsye w pou bagay sa. Pa bezwen met ajenou, monchè. Papi, mèsi anpil, papi, mèsi anpil. Mèt kanpe, ou pa bezwen met ajenou. Papi. Epi se sou wout la m ye la. Kòman w ye menm, papi? Ah, ou konnen. Ou konnen. Pè, si yo vle. Pè, si yo vle. Kòman w ye? Ah, ou konnen nèg la, gason, nèg la. Papi. Bon pèsonaj. Ah wi, depi sou sa l voye pou mwen an. Kote n soti la kounye a? Bon, ou konnen ke nou sot sakre nan veye jaden an. Nou sot nan forè a, nou sot bay bèt yo manje. M pa konn konbyen mo pou m ta di w pou m di w mèsi non. Ah, monchè, pitit gason, pa benyen fatige. Ah, m p ap ba w manti pè a. E jèn jan pou di mèsi. M p ap ba w manti pè a, wè. Pou sa l ede m fè, e li pou di mèsi, gason. Nenpòt sèvis ou bezwen, m toujou la tou wi. Ok, gason. E m p ap ba w manti, wè lè w rive nan lanfè a, ou pa gen pou achte anyen kredi nan men lòt moun non. Mwen menm, m ap ba w kredi, m ap ba w goute. Tèt a pou ti dlo glase a, m ap ba w. M pa ta renmen al nan lanfè a non, pito m nan paradi a pito. Wi, si w pa al nan lanfè a, m ap nan paradi a. M ap vann nan paradi a tou. A vle di, Nan baryè a, m ap kenbe w pa ka pa kwaze avè m non. M p ap ba w manti papi, depi lè Black Danger di m sa, m poko rekonèt ou m ap chache w wi. E vre? Wi papi. Anben a pa mwen pitit mwen. Ah, m kontan anpil, m kontan anpil. Ou pote yon bagay mwen? Monchè papi, m t ap panse pou m pote pou ou, m pa t konn si m t ap jwenn ou, malè. kou wi. Sa regle menm papi. Papa bon kè. M pa konn kijan m ta di w jan m kontan non. Wi, kòm ou di ou pa tèlman pou ta renmen al nan lanfè a. Sof ke e nan baryè a m ap ye, ou pa ka pa pase sou mwen non. Ou pon wi. Ah, ou konnen. Ou pa renmen l, sa m ta fè pou ou la? Ban m gade. M panse ou ka, ou pa tèlman aje ke sa non, ou ka gon 80 ane yo. Ah, ou kòmsi ou te konnen pitit mwen. Ebyen, kòmsi ou te konnen. M pral pale avèk Bondye pou l ta mete yon 50 sou laj ou pou ta viv sou latè moun yo. Ah, m ta kontan. Ase. M ta kontan e m pa ta vle mouri kounye a non gason. Men, papi, e moun aje ou ye, ou konn al Vilaj de Dye? Eh, kote sa m pa rive la? M dakò avè w frè m, menm kote de Vilaj de Dye frè m, dèfwa Bondye nan dòmi. Bondye nan dòmi, ou ka rive nan vilaj la, gade w tou ale ou pa tounen isit. Wi, mawozo sa yo, m panse menm Bondye yo ka kidnape. Ou wè tèlman pè a granmoun djòl li blan. Ah wè! W ap manyen bab li, ou konn si w ap rive nan laj sa. Li mèt manyen bab la, e pitit mwen li ye. Ah ok, e m ka manyen tou. Ah pa gen pwoblèm, bab la se bab nou li. Ayayay, bab la se bab nou. Ah ou mèt manyen bab la, li p ap pran dife nan men nou. Li p ap fè dife, li mèt manyen, li p ap fè dife. Li p ap fè dife. Ay! Ou se yon Wi pitit mwen. Mesye, si m pa t gen papa, m t ap tou pran pou papa m. E wi pitit mwen. Wi. M pa t ap gen pwoblèm non. M pa gen papa men e kòmsi m te gen papa paske menm sa l te konn fè yo l kite yo pou mwen. Sa k li latè. Ou konnen papa m te mouri bon ou a. Wi. Enben, papi. Mwen depi lè m pa wè papa m nan m pa wè l menm li pati m pa wè l ale. Lontan m te konn mache midi diswa, kounye a e minwi lajounen wi m mache. Minwi lajounen. Yo bon, wi. Anben pitit mwen. M pa pè anyen. Pi devan lap pi tris wi. Fò pa mwen menm ou ak lak nan dyab la. Pi devan m gen pou m kite dyab la pou m fè lòt chemen m wi. E vre. Wi. Ah moun isi twò derespektan. Non mwen m pap kite. M pap kite. Ou konn lè pou m kite fò m ta gentan gen zèl. M pap kite. Menm lè. M pral bay legen. Menm lè ke m kite men sa m konnen yo la. Ah mesye pou sa nou ka kite. Ah e sa map di. Yap toujou la. Men m gen dwa pa fè sa m te konn fè yo men lap toujou la. Nou bezwen, nou bezwen mande. Ou pa tap mande. E pa mwen ki te di w mande. Ou tap mande. Ou tap mande. Wi gason. Tankou eske si m bezwen. Si m bezwen touye yon moun, èske m ka touye l ansanm avèk sa w te ban mwen? M pa ba w l pou sa. Tout bagay gen, tout bagay gen degre pa yo. Tout gen degre pa yo. Kòman sa papi? Men sa pou ba nou youn ki pou touye moun. Non, èske n met moun sou latè? Nou pa met moun sou latè, n pa ka touye moun. Nou ta renmen fè malfektè. Malfektè? Wi, nou ta. Èske gen lekòl nou ta al aprann malfektè? Pou nou ta gwo pwofesè. E lè moun fè pwofesè, e lè w al lekòl ou fè pwofesè. Wi, pa gen lekòl pou malfektè. E aprann ou aprann malfektè, ou pa gen lekòl pou malfektè. M ta renmen tounen yon gwo chen. Woy! M pa gen bagay sa yo menm. Ti bout ke, ti bout ke, tou piti. Nou mèt chèche l nan men lòt moun. Pase m pa genyen l. E m pa ka tounen chen an mwen menm. Lè w tounen chen an, ou pa gen bon sant. Ou pa gen bon sant. Ah wi, chen yo konn gen pis. Chen w ap gen pis. Chen yo konn gen pis. E li gen, e li k anvi tounen l pay. E li. Sa fè w pa mande pou tounen yon machwal pito? Wi, m ta mouton. M ta mouton. Ah ok, pitit mwen. Papi, mwen ti papa sa yo. Yo prèske mi. M ka toujou vin wè w. Ou mèt vin wè mwen. Ok, papi. Avè di w ta manje ladan yo. Wi, lè yo bon. Anben lè yo mi ma kite yon piti pou ou. Ok, e papa bon kè. Wi, pitit mwen. Kite visye. Mwen m pa gen non. M pa manje. M pa ka manje pitit la. Non, e nan chak kafou l manje. Li pi visye ke mwen. Ah, anben san lè mwen. Nan chak kafou l manje. Nan panye bizango. Mwen m ap tann yo depoze l, li menm li pran l sou tèt. Oh manman. Fò w pa twò safou. Fò w pa twò safou. Mwen renmen ti monnen yo, mwen menm, m pa renmen manje nan kou. Wi, papi, li pa kite yon monnen. Mwen m pran tout papye yo. Papye yo. Moun ki pran papye a li k pi bon. Li manje tout, tout, tout. M pi bon, m pi bon. Tout vye bagay nèt. Li pa bon pou nou. Li pa bon pou nou pitit mwen. Li pa bon. Li pa bon. Fòk nou chanje. Fòk nou chanje. Pè a, enben pè a kòm ou te di ou pa santi w byen, nou prale. Pè a, nou prale. Ou pa gen sèvis pou nou. E zanman m nan, m te vle prezante w li. Papi, Sèvis la n ap ban mwen aprè. A m gen pou m ale. Ah, ou fon ti poze la. Papi, m kontan anpil, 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 wi. Fò ta nan kè m pou wè jan l ap danse pou ou, wi. Ah, pa gen pwoblèm pitit mwen. M ap panse pou nou tande ti mesye mwen yo. M tèlman kontan kè m dekonekte pou ou wi. Ok, gason. Wi. Ok. Ebyen, e jan m di w la wi, m ap fè Jezi ba w 50 lane anplis. Ok, m pral bay ti poul yo manje. Ebyen, ok papi. N ap rewè ankò wi. Ok. Wi papi m nan. Bon. Nou pa ka ba w jou, nou pa ka ba w dat, nou pa ka ba w ane. N ap wè lòt jou k pase yo. Bondye konnen, tande. Wi, papi. N ap wè lòt jou k pase. Ok, pitit. Jis atè, wi. Bondye konnen. M antre. Ok, bye. N a wè, tande, pitit mwen. Pa gen pwoblèm non, bye. Medam sa yo yo menm, men flè yo voye sou Facebook la. Sak sou yo la? Gade yon pantalon, gade yon pantalon mesye. Ki mizik sa ki pral sòti la? Map tann li mwen menm. Map tann li. Aswè a m pap dòmi non mwen menm. Map veye mizik sa li te mèt sòti a byen non mwen menm. Kiyès sa nan lè sa? Kiyès? Yo, make.